rete, rete a kraze. Nich pay la gaye, van pote l ale, m la m ap chante, m la m ap kriye. Oh, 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 oh. Dènye branch pay nan bèk li, se te lespwa. Oh, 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 oh. Jodi a m rive, dènye branch ki te rete a kraze. Nich pay la gaye, van pote l ale, m la m ap chante, m la m ap kriye. Kòmanse? Yes. Jodi a m rive, dènye branch ki te rete a kraze. Nich pay la gaye, van pote l ale, m la m ap chante, m la m ap kriye. Oh, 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 oh. Dènye branch pay nan bèk li, se te lespwa. Oh, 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 oh. Goumen pou lakay li, pa dezespwa. Branch yo kase, van pa soufle, fèy yo seche, dlo fin koule, konnen li lè fòk ou poze. Yeah, yeah. Black gold. Oh, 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 oh. Black bird, black bird. Jodi a m rive, blackbird pi wo ankò li vole. Pou lè souf li bout nan bat zèl pou goumen a dezespwa l ap plane. Petèt avèk espwa, espwa lè l desann menm yon branch n a plante. M la m ap chante, m la m ap kriye. Oh, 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 oh. Kiyès ki tande mwen? Kiyès ki vle? Oh, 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 oh. You fly high above the dark old world. Si men m ka sèvi branch pou lavi ka nèt, si men m ka sèvi pou plante lespwa nan kè blackbird, konsa l ap poze, poze. You fly high above the dark old world. Blackbird. Oh, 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 oh. Blackbird, blackbird. E bonswa tout moun ki gentan branche yon ti deba avèk Michael Durandis. Nou konnen apati de 8 è depi chak dimanch apati de 8 è randevou an se sou paj mwen an ke li ye pou nou ka vin fè ti deba. M salye tout moun e tout moun ki kòmanse ap pataje, tout moun ki kòmanse ap kòmante, m salye nou tout. Mwen di nou byenvini nan yon ti deba avèk Michael. Aswè a nou pral pase yon moman e vrèman nou pral enjoy e sijè an. Kote dimanch gen anpil moun ki pat renmen sijè a men jodi a se sur anpil moun pral pase yon bon moman, yon bon 2 zèdtan ansanm avèk mwen. Kote ke nou pral pale nou deja wè sijè a gen anpil moun petèt ke ki ka poze kesyon poukisa ke m kòmanse show a avèk yon mizik ki osi tris, se yon fason pou mwen di, e se yon fason pou mwen montre doulè mwen anvè Maïkadou. Moun ki pa konnen Maïkadou, Maïkadou se yon jèn atis ki fè makiyaj, prèske tout, pou tout atis an Ayiti. Maïkadou jwenn lanmò l lakay li kote ke yo asasinen l, jiskaprezan pèsonn pa konn kiyès e kijan e kòman sa pase, èske l te gen pwoblèm ak moun e malerezman li pèdi lavi l e se rezon sa ki fè ke m kòmanse show a avèk mizik sa. M salye tout zanmi Chilè, Fontilus, tout moun nèt, an nou kòmanse pataje pou moun yo ka monte epi pou mwen ka kòmanse show a. Jodi a nou wè sijè an e kòman choisir le bon candidat. Se sa ke nou pral pale aswè an. E kòmanse pataje pou plis moun monte, m pa konnen si nou resevwa m byen. E m salye tout moun, Rony, manman m, tout moun ki la yo. M salye nou. Kòmanse, kòmanse pataje. E m salye nou tout. Fè m konnen si nou resevwa m byen. Yes, bonswa tout moun. Jan m toujou di nou an, si nou bezwen rele oubyen nenpòt sa l ye an, yon mesaj, e si mesaj lan pa gen pou wè avèk show an, m ap di nou, voye mesaj lan, e m ap mande nou pou nou voye mesaj lan aprè show an, si li pa gen rapò avèk show a, men tout sa ki gen rapò avèk show a, fè l dirèkteman live. Nou anvi rele, nou anvi patisipe nan show a. Jan m te di aswè a, m ap bay 5 moun chans. M ap bay 5 moun chans pou yo ka kòmanse e m ap bay 5 moun chans pou yo ka kòmante avèk mwen e pati sa, e show sa, e sou kesyon an. Jan m di nou, an nou kòmanse pati. E ban mwen si moun yo resevwa mwen. Non, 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 non. E bonswa tout moun, si nou resevwa m fè m konnen si nou resevwa mwen avan m kòmanse, an nou kòmanse pataje. Ok, ok, mwen moun yo ap ok, ap monte la. Egzakteman. E m pa konnen si nou pat tande mwen, m salye tout moun. An nou kòmanse pataje, sijè a se kòman chwazir, se kòman chwazir le bon candidat. Aswè a nou pral pale de kandida, kòman nou ka fè chwa yon bon kandida. An nou kòmanse pataje, an nou kòmanse pataje, nou konnen gon lapli, nou konnen m sou wifi, entènèt la bay yon ti pwoblèm, nou resevwa ou. E Rony, m salye w, mèsi pou, mèsi le fèt ke ou fè m konnen sa. Mèsi tout moun, an nou kòmanse pataje a 100 moun e pou nou ka kòmanse show an, an nou kòmanse pataje, an nou kòmanse pataje tout moun yo. An nou kòmanse pataje. Yes, e an nou kòmanse pataje, an nou kòmanse pataje. Ok. Yes, an nou pataje, an nou pataje moun mwen, an nou pataje pou moun yo ka kòmanse monte. An nou pataje, m salye tout moun. M salye tout moun. Mwen m kòmanse wè kòmantè yo. E an nou kòmanse pataje, mwen menm m ap fè menm bagay lan tou. Salye tout moun, an nou pataje pou mwen ka kòmanse. Mwen salye tout moun, tout moun k ap salye m yo, m salye nou tou. Byen ke m p ap gade ekran, an nou kòmanse pataje, an nou pataje, an nou pataje. Yes, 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 yes. Pòtrè. Bonswa tout moun, bonswa tout moun, Steve Claude. Salut, salut, bonswa Claude, bonswa tout moun. E mwen di nou bonswa ankò tout moun ki fèk ap monte yo. An nou kòmanse pataje pou plis moun monte pou nou ka kòmanse show a aswè an. E na eskize mwen pou ti pwoblèm teknik sa, gen yon gwo lapli kote mwen ye an. An nou kòmanse pataje pou plis moun monte, pou plis moun monte. Yes, an nou pataje, an nou pataje. An nou pataje. E bonswa tout moun, bonswa tout moun. M poko ka wè kòmantè yo, tann ban m yon segond le tan pou mwen menm mwen pataje tou. E jan nou wè sijè an, aswè nou pral debat yon sijè ki gen rapò avèk yon sitiyasyon k ap pale nan peyi an, se eleksyon. Nou pral pale kòman ke nou ka chwazi yon bon kandida. Kòman nou ka chwazi yon bon kandida, se sa ke nou pral pale. Egzakteman. Yes, yes. Ban m yon ti segond moun mwen yo, letan pou nou pataje tou. An nou pataje moun mwen yo, ede m pataje, ede m pataje. Bonswa tout moun, bonswa tout moun. Moun yo ka di apa Michael kole aswè a. Si nou wè m ap fè sa, m jis ap, paske kòmantè yo pa monte sou telefòn sa, mwen jis ap pataje pou m ka wè kòmantè nou. Mwen salye nou, ede m pataje live lan, an nou kòmanse mete kesyon. Aswè a nou pral pale sijè an, nou pral pale kòman ke nou ka chwazi yon bon kandida. Kòman nou ka fè chwa sa a. Bonswa tout moun, bonswa tout moun, m poko ka wè kòmantè nou yo. Nou konnen ke se live ke mwen fè chak swa, kòmantè nou yo, kesyon nou yo vrèman, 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 vrèman enpòtan pou mwen. E san kesyon nou, e show a pa ka fonksyone byen. E sa vle di la, jan m di nou an, sa k pase sa? Yes, an nou kòmanse pataje a 50, 60, 70 pou nou kòmanse pale. Bonswa tout moun, bonswa tout moun, kòman nou ye? Kòman nou ye, kòman semèn nou te ye, kòman wikenn nou te ye, kòman tout aktivite nou ye. Mwen di nou byenvini nan show yon ti deba avèk Michael Durandis. Gen anpil moun k ap tann zen wi. M konn sa men malerezman nou konnen timoun bagay lan se yon bagay ki lajistis. Gen bagay ke m poko ka pale men m pwomèt nou ke m ap vin avèk plis enfòmasyon pou nou. M ap vin a plis, m ap vini a plis enfòmasyon pou nou men gen anpil moun m konnen k ap tann pou m bay yon ti. Pou m bay yon ti kont randi. Yes. Bonswa tout moun, ban m wè kòmantè yo. Bonswa, bon, gon zanmi ki poze yon, ki te di m yon bagay avan ke m kòmanse. Zanmi an di m konsa ke mwen pa reprezante e li, kòman, m pa wè kòmantè lan non, men m sonje li. Zanmi an di m ke mwen, li felisite mwen pou bon travay sa ke m ap fè a. Men nan mwen li wè yon modèl, li pa wè e yon fanm ayisyèn, selon sa ke l te ekri a. E m pa konn kisa w vle di pa yon fanm ayisyèn, m pa konn kisa w vle di pa yon modèl, men de tout lè fason mwen remèsye w pou kòmantè lan, mwen remèsye w pou konpliman an. E lè ou di ke ou pa wè yon ou pa wè yon fanm ayisyèn nan, m pa konnen si zanmi an toujou la, kisa ke ou konprann pa yon, kisa w konprann pa yon. Kisa ke w konprann mezanmi m on ti jan distrèt, pataje mezanmi. M pa konn kisa zanmi an vle di lè l di ke m pa reprezante peyi m, li wè s on modèl men l pa wè yon fanm ayisyèn. Sa sa vle di m pa twò konprann kisa ke w vle di. M pa twò konprann de sa ke ou vle di an. Kòman ou te vle m prezante nan show a pou wè ke m s on fanm ayisyèn? Mwen konprann, mwen apresye. Mwen apresye kòmantè w, mwen apresye sa w di a, men mwen pa konprann sa w vle di an. Ou di ke m pa reprezante, ou renmen fason, ou renmen travay ke m ap fè a, men ou pa wè nan mwen yon fanm ayisyèn. Ki, kòman pou m te abiye, ou wè nan mwen yon modèl, men w pa wè yon fanm ayisyèn. Kòman w te vle m abiye, ou te vle m abiye, men chak moun gen stil yo, chak moun gen fason pou y abiye. E sa vle di la si, e, m pa oblije mare tèt mwen, m pa oblije mare tèt mwen, m pa oblije, m pa konnen kisa w te atann, kòman w te vle ke m abiye pou te wè ke m sanble yon fanm ayisyèn. M pa konnen. E ban m retounen sou live mwen pou m ka wè kòmantè yo, paske nan telefòn sa kòmantè yo pa parèt. Na eskize m aswè a m on ti jan, m on ti jan, ok, ok, bonsoir. Fèt petèt zen piti. I was share. Thank you. Bonsoir tout moun. Yes, nou pral kòmanse. Aswè a nou pral pale egzakteman de e kòman pou nou chwazi, kòman pou nou chwazi yon bon kandida. E le pli souvan gen anpil moun ki toujou ap kritike e pa egzanp senatè yo toujou ap kritike, pa egzanp lè yo vote moun yo, sa ke yo panse de moun yo lè yo rive sou pouvwa se pa sa ditou, sa moun yo pwomèt ke y ap fè lè yo rive sou pouvwa se pa sa ditou. Kisa k yon kandida? Yon kandida se yon moun pa egzanp ki Pa pran egzanp, se yon moun, pa egzanp lè pral gen eleksyon, moun sa chwazi pou li kandida, swa pou depite, swa pou senatè, swa pou nenpòt, swa pou prezidan oubyen pou nenpòt lòt pòs ki ka genyen. Moun sa li kandida, Ou menm, kisa ki pral pase, se nou menm ki pral eli moun sa, se nou menm nasyon an, se nou menm pèp lan ki pral eli moun sa o pouvwa. Kòman nou pral eli moun sa o pouvwa? Se grenn vòt ke nou pral bay moun sa. M salye Jude, Jude Pierre Louis zanmi pa m. M salye tout moun k anba live lan, mwen di nou byenvini, kòmanse pataje. Jan pou moun ki fèk parèt yo, aswè a nou ap pale de kòman chwazi le bon candidat. Kòman pou nou ka chwazi yon bon kandida. Kòman nou ka fè chwa yon bon kandida. Kisa ki pral pwouve nou kandida a son bon moun? Kisa ki pral pwouve nou ke kandida a pral fè bon, pral travay sa ke l te pwomèt lan, li pral fè yo? Kisa ki pase? Yon kandida se yon moun kòmsi ki prale nan eleksyon kote nou chak grenn nasyon an nou prale pou nou vote moun sa a. Yon kandida reprezante e pa egzanp komin li, depatman kote l sòti an. E moun sa ke nou pral chwazi a li pral reprezante nou nan paleman an, li pral reprezante nou e nan chanm depite a, li pral reprezante nou e pa egzanp pou l sèvi nou, pou l mete li o sèvis nasyon an. E map di nou kòmanse pataje e si se premye fwa ke nap swiv show sa, show sa pase chak dimanch apati de chak dimanch apati de 8 è pou rive 10 è. Si se premye fwa wap swiv show sa map mande w pou al sou paj mwen an pou ka swiv mwen epi konsa chak dimanch nap toujou live ansanm avèm. Kòmanse pataje, janm di nou moun ki fèk parèt yo, nap pale de yon sijè kisa ke nap pale e nap pale. E pouki, e kòman ke nou ka chwazi yon bon kandida, kisa kap fè nou panse ke kandida se yon bon kandida. Youn nan pi gwo pwoblèm nou menm Ayisyen ke nou genyen, pa egzanp lè nap chwazi kandida, nou pa vrèman, le pli souvan nou pa janm fè le bon chwa. Le bon chwa, poukisa m di ke nou pa, le pli souvan, m di le pli souvan. Sa pa vle di toutan nou pa janm fè le bon chwa. E pa egzanp nou toujou wè lè moun yo monte o pouvwa e nou kòmanse ansanm avèk moun yo, tout sa moun yo te pwomèt nou, lè yo monte sou pouvwa se pa sa ditou. Sa yo te pwomèt lan, se pa sa li ye. Sa yo te di nou, pa egzanp politik piblik ke yo te montre nan kanpay yo, lè yo rive nan chanm nan oubyen nenpòt kote ke yo prale an, sa yo te pwouve nou an, sa yo te montre nou an, se pa sa ke li ye, se pa travay sa ke yo remèt nou. Nou menm Ayisyen nou gen youn nan pi gwo pwoblèm nou, nou pa konn chwazi kandida. Nou pa konn chwazi bon kandida ki pou al reprezante nou, ki pou al reprezante komin nou, ki pou al reprezante depatman nou, pou reprezante nou menm an jeneral. Nou menm Ayisyen nou chwazi de kandida pa emosyon. Nou chwazi de kandida tankou pa ti zanmi. E lè m di pa emosyon, pa egzanp, yon kandida ki gen pou wè, se yon kandida ki gen pou wè, e pa egzanp, yon kandida ki prale pou depite oubyen yon kandida ki prale pou senatè. Kandida annik parèt, li pa gen anyen pou wè afè wout, li pa gen anyen pou wè ak ranje lekòl, li pa gen anyen pou wè avèk jan de bagay sa yo. Lefèt ke l kandida, li konnen gon wout bò lakay li, nan zòn bò lakay li ki pa bon, kisa l fè? Kandida sa kòmanse fè wout pou l entimide anpil nan nou, kandida sa kòmanse fè de seri de bagay ke, ki pa, lè l rive senatè se pa jan de travay sa yo ke l pral fè, oubyen l rive depite se pa jan de travay sa yo pral fè, men pou l ka entimide nou, pou l ka atire atansyon nasyon an, kisa l kòmanse fè? Li kòmanse ranje wout, li kòmanse fè de seri de bagay, pou l montre nou ke li pral travay pou nou, pou l montre nou li la pou nou. Se sak fè mwen di nou chwazi kandida yo pa emosyon. Salut tout moun, malerezman pa rele sou messenger, rele egzakteman dirèk, voye request lan pou mwen epi mwen menm aprè ke m fin debat sijè an epi map resevwa nou nan show a. Tankou kandida sa yo jan m di an nou chwazi kandida yo pa emosyon. Kandida a vini, li jis di nou e li pral fè dis, li pral fè dat, men pou w chwazi yon kandida, ou sipoze konnen kiyès ki kandida a. Ou sipoze konnen pase yon kandida. Se pa sèlman lè kandida a konnen ke l pral poze kandidati l eleksyon, pa egzanp, on 1 an avan oubyen 6 mwa an avans, epi w wè kandida kòmanse ap fè wout, kandida kòmanse ap fè de seri de bagay pou l entimide nou, pou l montre nou ke li anvi travay pou nou, epi boum! Nou chwazi, nou di, woy, sa se pi bon kandida ki te ka genyen, sa se pi bon moun, ban m chwazi misye. Epi ki sa k pase, lè l rive nan chanm nan, sa l pwomèt nou an, se pa janm sa. Oubyen lè l rive, pa egzanp, nan meri an, sa l pwomèt nou, se pa janm sa. Ki sa k pase, nou menm, nou chwazi, nou kite emosyon nou pote nou ale, nou pa janm chwazi kandida, pa egzanp, de valè, si m ka di l, kandida ki pral travay pou nou, kandida ki ki pral panse pou nou, nou jis fè emosyon nou mache, nou, pa egzanp, moun nan gen yon fanmi l, li gen yon fanmi l, epi li gen plizyè fanmi, li gen plizyè zanmi, epi sa w tande a yo kòmanse ap swiv kandida a, tout fanmi an ap vote, oubyen zanmi fanmi an ap vote, lefèt ke se, pa egzanp, ann pran yon egzanp, m gen yon tonton m ki kandida, Epi m mache di tout zanmi m, vote l lè l bon, m ap ba nou tèl djòb, lè l bon m ap fè sesi, lè l bon m ap fè selòt bò. Epi sa w tande a tout moun pran emosyon, o non, si m vote misye m ap jwenn djòb, si m fè sesi m ap jwenn djòb, se konsa nou menm Ayisyen nou vote. Se sa k fè nou toujou nan kouri, se sa k fè nou pa janm, nou pa janm ka gen yon, ka gen yon, pa egzanp lè nou eli yon kandida, nou toujou ap rele. Bare dèyè moun nan, sou tout rezo sosyo, fè manifestasyon, fè tout sa ke nou gen pou nou fè, paske kandida ke nou te chwazi a, sa l te pwomèt nou an, se pa sa. E pou m al pi lwen avèk nou, yon kandida, kisa k yon kandida? Yon kandida se tankou, mwen menm mwen wè l, se konsa m jije l, yon kandida se yon moun tankou yon gason k ap file yon fi. E gason an pou l file fi an, l ap montre fi an, l ap fè fi an konprann, e montre fi an tout sa ke li anvi, li anvi tande. Fè, di fi an tout sa ke li anvi, tout sa ke li anvi, anvi tande nan bouch gason an, gason an fè l tande yo. Men sa pa vle di ke li pral trav, sa pa vle di ke gason sa, lè w nan mitan relasyon an, l ap rete menm jan. Non. Se konsa m wè yon kandida. Kandida, si nou gade kounye a nan, nan, nan pankart, si nou gade kounye a slogan pi fò kandida ki kòmanse ap sòti deyò, genyen ki di, ansanm nou pral fè wout la, m ap goumen pou nou, mwen pral travay pou nou, e nou se, nou se, nou se tèt ansanm, toujou gon bagay kòmsi pou atire atansyon nou. Men se sa li ye. Pa egzanp, yon kandida, pa egzanp, slogan an vrèman enpòtan pou yon kandida. Slogan kandida a vrèman, vrèman, vrèman enpòtan pou kandida a. Sa vle di, se yon slogan li sipoze pa yon bagay ki twò, ki twò, ki twò long, pa yon fraz ki twò long. Slogan an sipoze yon bagay ke tout moun ka memorize. Slogan an sipoze yon bagay kòmsi ki trè, ki trè, pa egzanp, tout moun otomatikman ke ou di l, tout moun konnen l. Men, kisa ki vin pase? Tout moun yo vrèman vin blofe nou. Pa egzanp, m pral travay pou nou, tèt ansanm, mwen se moun tout moun, mwen se, mwen se pati e. Jan nou konn wè yo mete slogan an, jan nou konn wè yo fè slogan an, se konsa. Pa egzanp, tout kandida, kandida sa yo toujou fè l. Jan m di nou, kandida ap toujou montre nou, kandida ap toujou montre nou tout sa ke nou bezwen, pa egzanp, fè wout bò lakay nou, si pa t gen kouran, chache yon fason pou l fè, pou l jwenn kouran. Men poutan, vrè kandida a vrèman, vrèman moun ki pral ede nou an, nou pa janm fikse sou li, nou pa janm gen zye sou li, paske tout moun ke nou chwazi a se de seri de moun nou kite emosyon, ti zanmi, ti fanmi, se jan de moun sa yo ke nou chwazi vote, men vrèman moun ki la depi lontan ap travay pou nou, ap fè de seri de bagay, nou pa janm fikse moun sa yo. M vin fè ti show sa pou m vin pale nou, pou m vin fè nou fè diferans ant moun ki vin blofe nou. M pa yon expert, men sa se youn nan branch ke mwen etidye. E, pa egzanp, mwen etidye, jan m di nou an, m toujou di nou m gen yon, m gen yon, m gen yon, m gen yon diplòm an marketing elektoral, e mwen gen yon diplòm tou an politik piblik. Sa vle di jan de bagay sa yo m gen yon ti nosyon ladan yo. Kote ke m ka pote limyè bay sa ki pa gen limyè yo. M salye tout moun. M pa ka, paske m gen yon telefòn ki gen kòmantè yo, sa ke m ap fè live lan, kòmantè yo pa vrèman, kòmantè yo pa vrèman parèt. Se sa k fè mwen dèfwa m oblije ap bese pou m ka wè kòmantè yo. Kòmanse pataje e kòmanse pataje silvouplè. Kòmanse pataje. Jan m di nou an, pa egzanp, e yon moun ki bezwen sèvi peyi l, li pa oblije tann se lè l kandida. Yon moun ki renmen nasyon l, ki renmen, ki vle sèvi e ki vle sèvi depatman l, ki vle sèvi e komin li, tou sa, seksyon riral yo, kote ke l, kote ke l sòti an, li pa oblije tann se lè pral gen eleksyon pou l fè l. Vrèman moun ki vle sèvi peyi l lan, vrèman moun ki renmen nasyon an, se pa yon moun, pa egzanp, se lè l kandida pou l fè l. Petèt ke moun sa a, li bezwen rive nan yon moman, li bezwen rive yon kote, pa egzanp, kandidati l lan, pa egzanp, pou l vin senatè, li ka travay plis, pou l vin depite, wi, li ka travay plis, moun sa ka chwazi vin yon kandida, swa pou l al reprezante w nan chanm sena a, oubyen nan chanm depite a. Kisa ki vin pase nou menm le pli souvan, nan chwazi moun yo pa emosyon, nou mal chwazi. Kisa ki vin pase nou wè an Ayiti, gen anpil, gen anpil bri kouri pou tout kandida ki monte, toujou gen anpil bri kouri, nasyon ayisyen an pa gen bon, bon moun ladan l. M p ap rete kwè pou m di nou ke nasyon ayisyen an pa gen bon moun ladan l, mwen rete kwè ke Gen bon moun, men le pli souvan nou pa chwazi bon moun yo. Toujou gon bon moun. Nan tout règ, toujou gen esepsyon. Men nou menm nou pa chwazi bon moun yo. Nou menm nou pa chwazi moun ke nou dwe chwazi yo ki pou al reprezante nou. Se sa k fè nou toujou nan kouri. E, pa egzanp, jan m di nou an, youn nan pwoblèm ayisyen lè gen eleksyon, nou chwazi kandida yo pa emosyon. Nou chwazi kandida yo pa ti zanmi. Nou chwazi kandida yo, e pa egzanp, pa ti zanmi, pa emosyon, wè nan sa kandida ap pale, wè nan sesi. Pa egzanp, gen youn nan bagay ke m toujou ap swiv. Gen youn nan bagay ke m toujou ap swiv avèk anpil Ayisyen, pa egzanp, lè moun yo, lè yo fin eli kandida sa yo, kandida sa yo swa y ap fè yon diskou, oubyen yo nan yon plen deba nan chanm nan, epi nou toujou ap siveye fason moun sa pale, moun sa pa konn pale byen, moun sa pa korije bouch li, bouch moun sa o nò, bouch moun sa o sid, sa vle di moun sa gon bouch ki trè gaye, moun nan pa konn pale, le pi souvan nou konn gaye sa sou entènèt lan. Kisa ki pase? Mwen menm m konn dèfwa lè m wè jan de kòmantè sa yo m konn toujou ri poutèt kisa ke m ri, paske mwen twouve ke nou menm Ayisyen nou tèt nou dèfwa gen anpil nan nou ki pa vrèman konnen kisa ke n ap fè. Pa egzanp, kandida a, pandan ke li nan kanpay li, fòk li pale. Pandan ke li nan kanpay li, fòk li di nou sa ke l pral fè. Pandan ke li nan kanpay li, fòk li prezante nou politik piblik li. Pandan ke li nan kanpay li, gen yon seri de diskou fòk li fè. Sa vle di nou pa janm prete atansyon lefèt ke moun nan se fanmi nou, lefèt ke moun nan se zanmi nou, lefèt ke moun nan fè yon ti travay e 1 an avan eleksyon oubyen 6 mwa avan eleksyon, tèt nou pati epi nou tout kòmanse di wi sa son bon kandida, sa se bon bagay lan, nou vin pa rann kont avèk ti detay sa yo ki vrèman enpòtan. Epi pase moun nan tou li vrèman enpòtan pou nou konnen kiyès ke moun nan ye. Le pli souvan m ap gade de seri de moun an Ayiti ki chwazi tèt yo antanke kandida. Moun nan li fè 2 jou nan yon travay leta, li fè 2 jou l ap travay nan yon biwo leta, li fè de twa ane l ap travay nan yon biwo leta, epi sa w tande a, li sere ti kòb li, epi gen eleksyon tande voum lefèt ke l t ap travay nan biwo leta, epi li chwazi tèt li kòm yon kandida, epi sa w tande a nan eleksyon, l ale pou depite, l ale pou senatè. Epi kisa ki vin pase? Eske moun sa a se, paske si nou gade byen an Ayiti, anbisyon pou moun yo rive an, anbisyon pou moun yo rive nan politik la, anbisyon ke yo genyen an, se pa yon anbisyon kòmsi, le pli souvan yo tout, anbisyon ke yo genyen an, se pa yon anbisyon kòmsi pou y al ede peyi an non, pou y al ede kote ke yo sòti an, oubyen pou y al vote dè lwa ki ka ede nasyon an. Le pli souvan, anbisyon ke yo genyen se de seri de anbisyon pèsonèl. Sa vle di, yo pral fè pòch yo, oubyen gon moun ki te bay yo yon defi, oubyen yo te nan yon travay, moun nan te revoke yo, oubyen nenpòt sa ki te pase an, yo pral montre ke yo rive senatè tou, oubyen yo rive depite tou, oubyen nenpòt pou rezon an, men le pli souvan rezon pa janm rezon e kolektif la. Lè m pale de rezon kolektif la, m ap pale rezon nasyon an. E se youn, jan m di nou, pase yon kandida, konnen kisa moun nan, kòman moun nan ap viv avèk fanmi l, kòman moun nan ap viv avèk etranje, kòman moun sa ye sou katye lakay li, kòman moun sa jere fanmi l, tout jan de bagay sa yo enpòtan pou nou konnen lè nou pral chwazi yon kandida. Pa egzanp, fòmasyon moun nan, li trè enpòtan tou pou nou konnen. Pa egzanp, èske se yon moun ki fòme? E wi, ou bezwen yon moun ki fòme paske m sonje m t ap fè yon deba avèk yon zanmi m ki te di m ke konstitisyon peyi a di fò pitit sòwèt, e pitit, kòman sòwèt, jan yo rele l lan, fò ka rive nan paleman an tou, fò yo ka rive nan seri de bagay. Pitit sòwèt sa pa vle di yon moun ki pa konn li. Pitit sòwèt pa vle di yon moun ki pa ka eksprime l an piblik. Pa egzanp, yon moun ki prale depite, ki prale senatè, se yon moun, pa egzanp, nan nenpòt branch sa yo, se de seri de moun ki sipoze byen fòme, se de seri de moun ki ka fè de deba, se de seri de moun ki ka pale an piblik, jan m di nou an, ki ka fè de deba. Si nou pa janm prete atansyon nan fason, nan diskou ke moun sa ap bay pandan, nou pa janm prete atansyon nan diskou ke moun sa ap bay nan eleksyon, nan diskou, e pa nan eleksyon nan, nan kanpay politik li l ap mennen. Nou pa janm swiv jan de detay sa yo ki trè enpòtan pou nou. Se nòmal lè moun sa yo rive nan chanm nan, e pou n ap rele dèyè yo ke yo sesi, ke yo sela. E gen yon moun ki di m ke nou menm Ayisyen, nou konn li, nou konn ekri, men laplipa nan nou pa edike, pa fè peyi pou konprann, pa fè peyi pou konprann politik. Egzakteman. Si nou gade, ann pran yon ti egzanp ant Repiblik Dominikèn. Repiblik Dominikèn, pa gen, m pa di pa gen koripsyon an Repiblik Dominikèn. M pa di Repiblik Dominikèn, tout bagay ap mache trè byen. Men, Dominiken yo konn kòman pou yo chwazi kandida yo. Dominiken an konn kiyès pou l chwazi pou l mete nan plas pou travay pou li. Dominiken an konn kijan pou l chwazi bon kandida. Se youn nan bagay ke nou menm Ayisyen nou sipoze, nou menm Ayisyen nou sipoze travay sou li, se chache konnen bon kandida, kòman n ap chwazi kandida sa, poukisa nou pral chwazi kandida sa, tou sa. E sa vle di la, fòk nou trè, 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 trè atantif, fòk nou trè vijilan nan fason sa, nan fason ke nou ap chwazi kandida nou. M salye chak grenn moun ki ap monte, m ap di nou kòmanse kontinye pataje live la. Genyen Junior ki di konsa, se mizè ki koz, paske yo kite pèp la nan yon grangou, nan yon grangou wi bebe ki fè yo paka fè yon bon chwa. Yo vote pou 1000 goud. Jisteman m ap vini sou tèt, m ap vini sou sa tou. E gon zanmi ki di rezon se te grangou a. Jisteman se sa ke m ap di an, m ap pale de emosyon. Lè m di ke nou chwazi yon kandida pa emosyon, se tout sa ke mwen vle di. Pa egzanp, nou konnen gon grangou aktyèlman la. On kandida ki gen mwayen, ki sa l fè? Olye ke l fè kanpay, kanpay lan, pa egzanp, jan, on bagay ke m ta pral di, m pa vle bliye l, gen de seri de, gen de seri de byen ke moun nan fè, gen de seri de fason moun nan trete moun nan komin li, fason, gen de seri de bagay ke moun nan fè, de seri de aktivite ke moun nan fè nan kote ke l sòti, swa nan depatman oubyen nan komin kote ke l sòti a, se bagay sa yo ki pral fè, se bagay, se jan de aktivite sa yo ke li fè an, ki pral fè e, ki pral fè e kanpay lan pou li. Se jan de bagay sa yo ki pral fè kanpay lan pou li. Se jan de bagay sa yo ki pral pale pou moun sa. Se jan de aktivite sa moun nan fè, pa egzanp, on moun ki gen prè de 5 an ap ede komin li, li gen prè de 5 an, 6 an l ap ede komin li, ede moun, ede tout, nan tout kalite fason, san ke l pa t gen lide sa nan tèt li lè l te kòmanse ede jan de moun sa yo. Sa vle di se tout bagay sa yo ki nan tèt moun nan, moun sa li kòmanse ede nasyon an, ede moun ki nan kominote l, ede moun, pa egzanp, ki bò lakay li nan jan de, nan jan de fason, nan fason sa yo. Se jan de bagay sa yo ki pral fè kanpay pou moun sa. Moun sa pa gen pou l kraze kò l paske moun nan zòn nan, moun nan depatman an, moun nan kote l sòti a gentan konnen kiyès moun nan ye, ki jan de travay ke l konn ap fè. Sa vle di moun sa pa gen twòp kraze, e li pa gen pou l kraze tèt li pou l fè, e pou l fè kanpay paske otomatikman sa l konn fè yo pale pou li, fè kanpay lan pou li. E cheri toutotan se ayisyen parèy mwen kap dirije nap toujou pa gen dirijan. M pap rete, m pap fin dakò avèw non kòman ki sapèl Oscar, Oscar m pap fin dakò avèw kiyès kap vin dirijel pou ou? Etranje paka sòti nan peyil vin dirijel pou ou. On dominiken, on fransè, on ameriken, on chilyen, on venezyelyen pap sòti nan peyil vin vini pou lal poul vin kandida nan peyi w men sa w di an m konprann nan sans ke w vle di l men se toujou ayisyen ki pou dirije peyi l se nou menm ki konnen ki jan de moun nou pral chwazi pou dirije nou. Ki jan de moun ke nou pral chwazi? Pa egzanp, on eleksyon pral vini, e moun ke w chwazi a, se on moun ki se zanmi w, oubyen se zanmi on kòlèg ou, oubyen se fanmi on kòlèg ou, ou jis chwazi l paske w konnen lè l monte l pral ba w on djòb. Epi moun sa pa gen okenn vizyon vrèman pou nou, moun sa pa gen okenn vizyon pou nasyon l, pa gen okenn vizyon pou peyi an, tout vizyon l gen, paske moun ki t ap travay avè l yo, li jis ba yo on ti djòb, epi sa w tande an, e li pral kòmanse travay pou lakay li, travay pou fanmi l, epi se fini. Se nou menm ki pou konnen ki jan, sou ki sa, sou ki kritè nou pral baze pou n chwazi yon kandida, sou ki kritè nou pral bay moun sa vòt nou, paske si nou pa vote moun nan, li p ap eli. Si nou pa vote kandida o Sena a, aspiran kandida, li p ap vini yon eli. Se nou menm ki pou, se nou menm ki pou eli l. Sa vle di, si nou pa bay, yo p ap ka chita kote yo bezwen an. Sa vle di se la pou nou mete tèt nou, chwazi de moun ki vini pou ede nou, chwazi de moun ki konprann nou, chwazi de moun kòmsi ki gen fòmasyon, chwazi de moun ki gen tèt, chwazi de moun kòmsi k ap vin ede, k ap vin goumen pou enterè kolektif la. Pa chwazi moun, pa chwazi kandida an ti zanmi, pa chwazi kandida an, pa egzanp, an ti zanmi, pa chwazi kandida avèk emosyon. Se sa ke m vle di nou. Se youn nan bagay pou nou kite, se emosyon nou. Emosyon nou, emosyon, lè m ap pale de emosyon, pa egzanp, ou nan grangou, sèt, moun nan annik ba w 1000 goud tankou zanmi an sot di l ba w 2000 goud, li di w al vote m, epi sa w tande a ou chwazi al vote moun sa, epi w pa konnen l, ou jis manje 1000 goud la, e se sèlman 1000 goud sa w ap manje pandan tout manda moun sa, paske pa gen anyen serye ke l pral fè pou ou, e ou ka menm viktim tou. Ayisyen yo kite se ameriken kap di yo sa pou yo fè. Yes, ou ka rele, men se demand lan pou voye pou mwen. Gon moun ki di l voye demand lan, m pa aksepte l. E, ban mwen, ban mwen. Ou di w voye demand lan, m pa aksepte l, mwen pa wè l malerezman. E mwen pa wè demand lan ke w voye an. M pa wè l, malerezman. Jan m di nou an, sa vle di gen de seri de bagay pou nou trè, trè, trè vijilan avèk yo. Konnen kòman ke n ap fè l, konnen kòman ke n ap chwazi kandida nou, konnen poukisa n ap chwazi yon kandida, ki rezon ki fè ke se kandida sa w chwazi, poukisa se li w vote, poukisa se li menm ke w vote, poukisa se jan de kandida sa ke w chwazi pou al reprezante w. E, ban mwen kesyon yo, gon moun ki di m pou m gade kòmantè yo. Ok. Genyen Jean David Chéry, mwen salye Jean David Chéry. M ap fè nou konnen, nou ka kòmanse voye request pou mwen si nou vle patisipe nan show a. Fè m konnen sou ki kritè ke ou menm ou chwazi yon kandida, sou ki kritè, kisa k fè ke se kandida sa, lè w ap vote, pa egzanp ou chwazi yon kandida, sou ki kritè ke w chwazi kandida? Jan m di nou an, sispann chwazi de kandida pa emosyon, sispann chwazi de kandida, pa egzanp, se yon ti zanmi, se yon fanmi, chwazi de bon kandida. Chwazi de kandida ki pral vini ki pral vin goumen pou enterè kolektif la, ki pral vin goumen pou byennèt peyi an, ki pral goumen pou chak grenn Ayisyen, pa egzanp, ki sòti nan depatman l, nan komin li, tout kote ke l ta sòti an, an nou sispann chwazi de kandida pa emosyon. Malerezman, lè nou voye kòmantè yo si long konsa, m prefere se rele ke nou rele pou nou di yo, wi, dirijan ayisyen. Bon, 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 bon. Genyen Franklin Philogène ki di frè pa m se nou menm ayisyen pou ki dirije nou pa ka bay lòt nasyon dirije nou, se yon se konprann pou nou genyen, evite vote moun evi e kòman kòman e epi vote moun konpetan e vote moun ki Konsansib pou peyi a. Egzakteman. E genyen Jean David Chery ki di, malerezman timoun m oblije ap li l nan lòt kòmantè paske e m wè kòmantè yo pa parèt egzakteman nan telefòn nan kote ke m ap fè live la m pa konn kisa ki pase. M salye chak grenn moun. An nou jodi a m wè live lan frèt, mwen wè moun yo pa la, m pa konn sa k pase, si yo pa gen kouran sa k pase. E genyen Jean David ki di m, e rezon an se paske moun yo pa gen tèt ansanm pou yo chita planifye wè kiyès pou yo ta chwazi e kijan pou yo chwazi l, lè l fin chwazi l pou ka kouri dèyè l. E puiske nou fin voye l fòk nou ba l tan pou l travay. E jisteman m dakò avèk pwen sa ke ou bay lan. E zanmi kap eseye rele sou messenger an silvouplè pa rele sou messenger, rele egzakteman e sou live lan konsa pou mwen menm pou m ka pran apèl lan, si se konsa nap fèl mwen pap ka pran apèl lan, nap koupe apèl mwen. Janm di nou an e map gade ou depi chili, mwen salye tout moun brezil yo, m salye tout moun chili, moun etazini, moun kanada. Moun la France kap swiv mwen, mwen salye tout moun kap swiv mwen. Janm di nou, e deba aswè a nap fèl kòman chwazi le bon candidat, kòman nou ka chwazi yon bon kandida, sou ki kritè ke nou pral baze pou n di ke kandida sa li bon, sou ki kritè ke nou pral di ke kandida sa lèl vini ke lap fè yon, lap fè, lap pote yon bon nouvèl pou nou. Se sou kri, se sou jan de, e se sijè sa ke Belinda, Belinda Joseph ma chérie, comment vas-tu? Sa fè lontan m pa pran nouvèl ou. Merci. E m wè w fèk parèt. E jan m di nou an, an nou kòmanse pataje, moun ki vle patisipe nan show a, an nou mete vi, e nou ka voye demand pou nou si nou vle m rele nou, nou vle patisipe. E fè m konnen m ap sèlman rele nou pou nou ka patisipe. Paske sa se yon bagay ki gen pou wè avèk tout Ayisyen, jan nou konnen pral gen eleksyon nan peyi an. Nou tout dwe patisipe, nou tout dwe vote paske se yon dwa ke nou chak grenn sitwayen genyen pou nou vote. Pa egzanp, chak fwa ke nou pa vote, se dwa ke nou bay, se opòtinite ke nou bay yon moun pou l chwazi, pou l fè yon chwa pou nou. Pa egzanp, ou deside pa al vote, e pa egzanp, ou bay vwazin, vwazin nan deside al vote, ou bay vwazin nan e opòtinite pou l chwazi yon kandida pou ou, pou al dirije w pandan 4 an. Ou bay vwazen oubyen ou bay yon fanmi ki deside al vote, al ou ba l yon chwa pou l fè, ou ba l yon opòtinite pou l fè chwa a pou ou. M kwè se yon devwa pou chak grenn Ayisyen al vote. Se youn nan bagay ke m pa renmen, pa egzanp, lè yo monte yon, lè moun k al vote yo eli yon kandida, epi w tande, oh non, kandida sa pa bon, men poukisa w te rete chita lakay ou? Paske, sa k ap fèt lan, l ap bon pou ou, l ap bon pou mwen, l ap bon pou nou tout. Nou tout sipoze chak fwa gen eleksyon al vote. Se paske nou deside pa vote ki fè ou bay yon lòt moun, ou bay yon lòt moun al vote, ki koz ke moun sa, li vote yon moun ke w pa ta renmen mete sou pouvwa. Sa vle di, ou se yon sitwayen, ou sipoze vote. E genyen Oscar ki di, m pa konnen si m rate, ok, ok, ok. Genyen Junior ki di, bebe mwen garanti w, kwè m si w vle, toutan nou nan grangou n ap toujou pran nan abolotcho. Egzakteman paske yo toujou jwe sou sa, avèk grangou ki genyen nan peyi an, ofri moun nan yon 1000 goud, ofri moun nan yon 2000 goud pou al vote, tout moun ap fè l, ap kouri fè l an mas. Majorite a pral fè l paske majorite nasyon an p ap travay, majorite nasyon an nan grangou, Sa vle di se sa k fè ap toujou gen pwoblèm chak fwa pou moun yo al vote pou yo chwazi yon bon kandida. Se sa k fè y ap toujou chwazi l pa emosyon, chwazi yon kandida pa ti zanmi, chwazi yon kandida, pa egzanp, nan ti zanmi epi pa emosyon, chwazi yon kandida ke w pa menm konnen, kandida konn parèt nan yon zòn ou pa menm konn kisa kandida a fè, ou pa menm konn kiyès li ye, ou pa menm konn depi kilè kandida a rete nan zòn nan epi sa w tande a li se kandida pou depite oubyen pou senatè, Ou tande l pase nan zòn nan, li tonbe lage yon bout kòb nan men chak grenn moun, chak grenn abitan nan zòn nan, epi sa w tande a, eleksyon demen si Dye ve, tout moun nan zòn nan se moun sa y al vote. San yo pa konnen kiyès moun sa, ki ideyoloji l, ki politik piblik moun sa, ki vizyon moun sa pou depatman, sa w tande a se lajan an ki pale epi tout moun al vote, se youn nan pi gwo pwoblèm ke nou gen an Ayiti, se youn nan pi gwo pwoblèm ke nou dwe travay sou li, se chache e chwazi. Chwazi bon kandida, travay sou jan, kòman, sou ki kritè ke nou pral chwazi yon kandida pou al reprezante nou. Oh malerezman kòmantè a monte, talè, talè, talè. Gen, ok. Gen Oscar ki di Ayisyen twò sòt, poukisa yo pa, pouki yo pa on fanm diri, kòman poukisa yo pa pran on fanm dirije yo tou pou m wè si pap gen chanjman. Egzanp. Oh Bondye. E Oscar ou pa serye. Oscar ou pa serye. Oscar ou monte sou live la ou vin bay blag ou pa serye. M pap menm li a haute voix menm sa w ekri a. Ou pa serye. Mwen ta renmen Moïse Jean Charles li ka chanje anpil bagay. Yes men gen anpil moun ki pa kwè nan Moïse Jean Charles e mwen menm mwen wè e bon m pap di opinyon m men nan Moïse Jean Charles mwen wè son moun ki gen anpil vizyon pou peyi a e m pa konnen si fwa sa yap bal chans li men m wè son moun ki gen anpil vizyon pou peyi a. E rele m rele m konpatriyòt. Kòman kòman rele Cadeus. Cadeus malerezman m pa wè w non la. Cadeus, Cadeus. Cadeus voye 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 kòman voye request lan pou mwen m ap rele w paske m pa wè w la. M pa konn sa k pase nan live mwen an Cadeus. M pa wè w non. Cadeus. Se konsa l rele? E Facebook ap bay pwoblèm, malerezman m pa ka wè. Cadeus, e voye yon kòmantè ban mwen, ban mwen, ban mwen Cadeus. Ok, Cadeus egzakteman. M pa wè Cadeus non Jezi. Cadeus pa monte sou telefòn sa menm. Nan lòt la m wè l, men nan sa m pa wè l malerezman. Voye request lan epi mwen menm m ape asepte l. Se pou yo, se pou yo fè pran, se pou yo pran pou on 1000 goud la ap pale de vote. M pa twò konprann kisa ke. E moun ki di m pou m rele l la, voye demand lan pou mwen, Elmo Sadame. Elmo Sa, e, wi, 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 talè, talè. Elmo Sadam e Dama Luchadora por su nación. E bizou cheri, e kòman ki sapèl Junior, e Junior, Junior Perez, m pa konnen. Hola Junior, ¿cómo estás? E jan m di nou an, aswè an n ap pale de kòman chwazi le bon candidat. N ap pale de tout fason ke nou ka chwazi yon bon kandida, kisa k pral fè nou kwè ke kandida a se yon bon kandida, kisa k pral fè nou kwè ke, e kòman zanmi an rele? E Cadeus, voye voye request lan pou mwen oubyen ekri yon lòt kòmantè pou m ka pran w, siteplè. Paske m wè kòmantè yo pa monte nan sa ditou, m pa konnen kisa k ap pase Facebook. E m oblije sou yon lòt telefòn pou m ap pran l, m pa konnen telefòn k ap fè live lan li pa twò parèt. Jan m di nou, moun ki vle m rele kòmantè yo, malerezman aswè a kòmantè yo pa monte, l vrèman difisil pou m ap verifye l sou yon lòt telefòn. Cadeus m pa ka, m pa ka rele w. Se pou yo fè yon travay. Ya, jan m di nou an, gen anpil, gen anpil, gen anpil e. Mwen di w se pou pèp la pran pran yon 1000 goud epi ale epi pa ale vote. Bon, m konprann si se bay y ap bay, y ap pran. Men lè w di pa ale vote, si pa egzanp si yo tout deside yo p ap vote, kisa k ap pase? Ou bay yon moun chans ki pran 1000 goud la vote yon moun ke w pa t vle. Sa vle di se dwa nou pou nou vote, se dwa chak grenn Ayisyen chak lè gen eleksyon pou nou al ranpli devwa sivik nou, pou nou al ranpli devwa dòm nou paske nou sipoze vote, nou sipoze chwazi yon kandida, nou sipoze mete yon moun eli nan depatman w oubyen m pa konnen yon prezidan, yon senatè, nenpòt moun ke li an, ou sipoze vote, ou pa ka di w pap vote, petèt ke w gen dwa chwazi kòb lan, e le pli souvan kisa moun yo konn fè, chwazi kòb lan, epi yo pa vote moun ki peye yo a, sa toujou fèt. Men le pli souvan avèk grangou sa ki gen nan peyi a, ok, Cadeus, ou di m ou voye l deja, mwen pa wè l. Dimitri cheri m salye w. Cadeus, malerezman m pa wè w non. Men, ok, ok, mwen wè w kounya. Mwen wè w kounya, je m'excuse. Zanmi sa pou m tande kisa ke l ap di. Banm tann li monte. Dimitri chéri, bonsoir Cadeus, kòman w ye? Mwen trè byen, e ou menm? Mwen anfòm, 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 anfòm. Ok, mwen salye w wi, avan tou mwen. Se dam sa k ap defann imigran nan peyi Sendomeng. Wi, se dam sa wi cheri. Christopher, kòman w ye? Wi, eskize m, kisa w pot pou nou aswè a? Kòman w ye Cadeus? Bon, e, ou konnen lavi a se yon lit li ye, n ap lite, n ap fè efò. E, paske nou pa ka di tout bagay bon, paske nou konn sa k ap pase nan mond lan, nou konn kòman mond lan ap bouje. E lòske nou konnen jan patriyòt nou yo ap viv an Ayiti, si m ta di nou byen, se ke nou manke yon bagay, paske jan fanmi nou yo, konpatriyòt nou yo ap viv Ayiti, nou pa ka di nou byen. Nou pa ka, bagay sa fè nou mal, bagay sa fè nou mal jis nan fon. Ok, ki kote w ap viv? M ap viv nan lakou Chili. Ok. Chili, ok, ok. Dakò. M ap tande w. Kisa w pot pou nou aswè a? E, nòmalman, avan tou, se premye fwa m tonbe sou live ou wi, epi mwen wè w ap pale de peyi, epi mwen se yon jèn, mwen atache a peyi, menm lè m p ap viv nan peyi m aktyèlman la, men mwen atache avèk peyi m e m kontinye ap travay fason m kapab pou m ede peyi m, e espesyalman kote m soti, e n ap travay paske gen anpil bagay nou ka fè, e nou kòmanse ap fè e nou ap kontinye fè. E mwen, bon, nou gen plizyè ti kesyon pou m poze tou, paske si w ap fè yon gwo live konsa k ap bon pou peyi an, anpil moun ta dwe anba live lan la. Anpil moun ta dwe la. Bon, e, ban m di w yon ti bagay. Depi w wè yon live ki gen prè de 100 moun, 50 moun, ou mèt konnen se yon bagay pozitif li ye. E live ki toujou gen plis moun yo se live chawa, se live ki pa enstriktif, bagay sa yo, men depi w wè se kantite moun sa yo ki la w mèt sur se yon live ki ap pote anpil bon nouvèl. Bon, e sa w di an, m dakò l wi, paske tout bagay ki bon, l ap difisil pou wè anpil moun dèyè l. E sa w di an, m dakò, m dakò ansanm avè w wi. E nòmalman, e konpatriyòt objektif ke wap fè travay sa? E, eskize mwen, m pap ka reponn kesyon non, men mwen asepte apèl ou a pou di kisa w panse de sijè a. Ah, dakò. Paske nou gen kesyon, nou gen, e, nou plen ti kesyon. Mwen renmen poze kesyon. Ok. Kisa mwen panse de sijè a? Swiv mwen, ban m reponn. Swiv mwen chak dimanch, eskize wi, swiv mwen chak dimanch epi w ap wè objektif la. Ah, dakò, dakò, dakò. E, mèsi pou repons la. Ou fè diplomasi? E ann kontinye. E sou pwen sa, mwen tande w anviwon prèske 10 minit la, m gen yon ide. Paske ou pale, fòk nou al vote, wi se obligasyon pou nou al vote. Si nou pa al vote, moun nou pa ta renmen yo, se yo k pral dirije nou. Moun nou pa t espere yo, se yo menm ki pral di nou fè agoch adwat. Si nou rete lakay nou, nou kwaze bra nou, m kwè ke gen yon moman k ap vini, e sa ke nou pa ta renmen wè devan kay e dèyè kay, n ap wè l devan kay. E bon, sou pwen sa, èske aktyèlman la Ayiti, èske kondisyon reyini pou m ta di konpatriyòt mwen an al vote? Èske kondisyon pa plis reyini pou m ta mande yon revolisyon? Yon. W ap gate live la. Te m di w. E m konprann sa w di a. M pa pe, m pa fè live lan nan fason pou m di moun al vote. E chak dimanch mwen chwazi yon sijè. E etan done ke e koze eleksyon ap fè la une, ke ap gen eleksyon, ke pa gen eleksyon, men fòmasyon nasyon an fòk li fèt. Dakò avè m? E ke ap gen eleksyon, ke pa gen eleksyon, live sa ke m ap fè a l ap enpòtan. Gon bagay ke w ap kapte, ou pataje live an, gon zanmi w k ap kapte l, pa egzanp, ki pral di, ah, gon dam ke m te wè sou Facebook la ki te pale yon bon bagay, m kapte l. Menm si eleksyon sa aprè 10 an, aprè 20 an, se yon egzanp wi ke m ba ou. Men ou monte tande live sa, gen de se de bagay ke m di ki bon ladan l, ke w pral sèvi, ke w pral sèvi avèk yo nan pwochen e pwochèn eleksyon ki pral genyen, nan kanpay tou sa. E m pa yon moun ki pral di w mwen fè live lan kòmsi pou mwen di ke dwe gen eleksyon, mwen fè live lan, sijè an se kòman pou chwazi yon bon kandida. Se ou menm antan ke sitwayen ayisyen, ou ka di pou ki rezon ke kisa ou ka mete w nan ben an, m pa pral di w men kisa pou di, men ou ka mete w nan ben nan sijè a, pou di men kisa ke, men kisa mwen menm mwen panse ki, m ka di ki, m ka chwazi yon bon kandida, men sou ki baz ke, men sou kisa ke m baze pou m di misye se yon bon kandida, e aspiran kandida pou depite sa oubyen pou senatè sa, wi se yon bon kandida, men sa misye gen lontan l ap travay nan peyi an, oubyen kandida sa a, se jodi a l parèt pandan ke l tande pral gen eleksyon nan 6 mwa, li kòmanse ap fè de seri de bagay, misye p ap vin regle anyen. Ou konprann? Ou menm ou bay opinyon pa w. Se pou sa m e mwen kite w rete nan show a. E ya konpatriyòt, nòmalman e gen yon bagay ki enpòtan, mwen menm ansanm avèk ou menm, nou dwe mete anpil aksan sou li. Se pa paske yon moun al bouche yon tou rat nan kote n ap pase, nan zòn n ap pase, epi oubyen yon moun mete yon sik timoun lekòl, l al pran de twa timoun ki pa genyen menm, l ap pede fè piblisite avèk timoun sa yo, epi aprè 3 oubyen 6 mwa, 1 an, oubyen aprè 2 zan pou n al vote moun sa. Non. E si se konsa, nou ap kontinye chwazi de lidè, Ayiti ap fèt kòmanse anfoudre. Bon, gen yon kote l ap rive, l ap pi mal. Ok? M kwè ke gen yon bagay ki enpòtan, mwen m pa konnen si se moun m ap tande yo, paske moun mwen tande yo, se de moun mwen wè ki gen vizyon, se de moun ki konnen enpòtans moun, se moun sa yo m tande, m pa tande nenpòt moun. Ok? Nòmalman, e... Kòman? Ki kote w sòti Ayiti? Mwen soti e Kabarè. Kabarè, ok. Katriyèm seksyon. E Kabarè ki se komin nan mwen soti Kazal. Kote m kwè ki m pa konn si w konn tande pale de Kazal. E se yon kote w al vizite, w ap mande pou retounen. E aktyèlman la n ap batay la nan 5, 10 an k ap vin la pou nou gen yon lòt Kazal, yon Kazal, bon, li ka youn nan bèl kote an Ayiti yo. Ya, n ap fin tande moun k ap pran lòt. Konpatriyòt, e nòmalman m kwè ke pandan ou gen posibilite, ou gen anpil e Ayisyen k ap gade w la, e ou pa konnen aprè live lan, gen anpil ki pral kontinye gade w. M kwè ke li enpòtan pou kontinye fè edikasyon pèp lan, paske lòske w fè edikasyon pèp lan, ou fè edikasyon fanmi w, ou fè edikasyon e vwazinaj ou yo. E se youn nan mwayen ki pral ede w. Paske si w pa fè edikasyon, si w gen posibilite pou fè edikasyon pèp lan, moun vwazinaj ou yo pa fè l, m ap di w sa ou ka viktim. Ou gen 99 pousan pou viktim paske otan ke e bagay deriv sa yo ap kontinye fèt, se yon e si e kòman m te ka di sa, se ensekirite a w ap e w ap ame w ap ede, paske si w gen posibilite ou pa jwe wòl pa w la, m ap di w sa lòske w viktim, anpil moun pral e ap di ap di monchè gade tèl viktim, men ou te gen posibilite pou te ouvè je kèk kèlke moun, e moun sa yo te ouvè je yo, ou pa t janm konnen se yo menm ki te ka pote yon chanjman. Se sa k fè m ap ankouraje w kontinye travay lan, E mwen menm bò kote pa mwen pou m ta fè yon bon chwa e selon kisa m te ka fè yon chwa e prezidan. Bon, m pral di w sa, pou m fè yon chwa selon mwen menm, premyèman, m ale nan pwogram moun nan. e nan pwogram, e pwogram nan ki pral omwen plizoumwen. E gen yon bagay ki enpòtan tou, non sèlman pwogram nan, paske m konnen e majorite lidè nou gen la yo, yo al gad feblès pèp lan, yo ale sou feblès pèp lan, yo wè sa pèp la manke, yo di pèp la men sa m pral fè pou ou. E yo pa, yo pa ka di kote y ap soti pou yo fè l. Ok? Yo jis bay bèl pawòl lan, pèp la renmen bèl pawòl, men E lè moun nan di m men sa l pral fè an, fòk mwen mande l pa A plis B, kote ke l ap soti pou l fè l. Paske lamann pa sot nan syèl tonbe. Ok? Moun nan pa, m pa konn si w dakò avè m non konpatriyòt. M ap tande w wi. E, eskize m wi, gen yon konpatriyòt ki di m, e, m pa gen dwa sa non, men fò m li. Gen yon konpatriyòt ki di m, men si w deyò, ou pa ka fè anyen pou Kazal. E wi Benson, cool, m ap reponn ou, afè pa m. Mwen gen, nou gen yon gwoup ki gen pase 160 dyaspora nou regwoupe pou zòn nan. E gen lise nan zòn kote m soti an, leta ta dwe met dlo tiyo ladan l, li, twalèt, pa gen dlo tiyo pou elèv yo bwè. Mwen te pase nan lise an. Aktyèlman la, nou kòmanse ap travay pou nou fè tout bagay sa yo. Afè pa m, e gen anpil gwo pwojè ankò nou pral mete lakay nou, e n ap fè pou lakay nou, tande. M ap fè pou kaz. E wi Benson m salye w. Apre sa, e konpatriyòt, nou pa ann pa vote pou manje, ann pa vote pou 1000 goud, ann nou vote pou yon bòn vizyon, yon chanjman total pou komen pou nasyon an. Otan ke n ap vote pou yon plat manje, m kwè 1000 goud lan li pa menm fè yon semèn. Men si w vote yon moun ki gen vizyon, yon moun k ap panse, m kwè ke pitit ou a k ap vini, y ap fyè de ou menm. E paske w te fè yon travay. Ok? M kwè ke nou plen lidè nou te ka pran kòm modèl nou e nan rejyon an. Egzanp, Fidel Castro, m pa konn si w renmen l, se youn nan e moun m tande anpil. Nou gen e Nelson Mandela, nou gen Hugo Chavez, nou gen anpil moun ki te gen yon vizyon pou moun, ki te renmen moun, ki t ap travay pou moun. E m kwè ke se jan de lidè sa yo pou n swiv. Èske n gen yo lakay nou? E si nou pa gen lakay nou, an nou batay pou nou chache de jèn lidè. E wi, gen Ayisyen wi. Gen jèn Ayisyen k kapab. Gen ki kapab. Men an nou motive yo plis. An nou ankouraje yo pou nou fè revolisyon mantal lan. Apre sa pou nou debouche sou yon chanjman total pou nasyon an. Dakò, mèsi le fèt ke w te patisipe. Rete avèk nou epi n ap pran lòt moun. Mèsi. Dakò zanmi m. E gon zanmi la ki di m pou m rele l, ban m wè èske. Malerezman, Augustin li pa ban m chwa pou m rele w. On moun ki vle ke m rele l, e fè m konnen pou m ka rele nou, pou mwen ka kontinye. Jan m di nou an, mwen salye tout moun ki fèk ap monte, n ap swiv yon ti deba avèk Michael Durandis. Nou konnen chak dimanch apati de 8 è pou rive 10 è, nou toujou fè ti show sa. M ap mande nou kontinye pataje, kontinye pataje pou plis moun ka monte nan show a. E si se premye fwa w ap swiv show sa, m ap mande w ale sou paj sa ke m ye, sou paj sa ke m ye a, pou w al swiv mwen konsa chak dimanch w ap toujou live ansanm avè m. Jan m di nou an, aswè a n ap pale de kòman chwazi yon bon kandida. Kòman nou ka fè pou n chwazi yon bon kandida? Sou kisa nou baze pou nou chwazi yon kandida? Sou kisa ke nou baze pou nou di ke yon kandida bon? Sou kisa? Pa egzanp, gon lòt egzanp ke m te vle pran avèk nou. Kòman ke ou pral chwazi yon kandida e ki pa egzanp mwayen ekonomik li pa bon? E moun sa e ki pa gon ki pa gon trè bòn fòmasyon. Pierre Roger, bonsoir. Ki pa gon trè bòn fòmasyon. Premyèman, moun sa pa gon trè bòn fòmasyon. E Rachel, bonsoir chérie. Moun sa pa gon trè bòn fòmasyon. Epi moun sa son moun, ann di l, e nou konnen sitiyasyon, son moun ki pa ka menm bay tèt li manje. Imajine w moun sa pral rive sou pouvwa, kisa l pral fè? Fòk li rezoud pwoblèm lakay li avan. E li pral wè l pral manyen de seri de kòb, li pral wè de seri de kòb devan l, li pral wè de seri de gwo dil k ap fèt devan l. Se nòmal li pral pantan pou yo, se nòmal jan de bagay sa yo pral egare l, epi sa w tande an, e li pa t abitye avèk jan de jan de mwayen sa, mwayen e avèk la jan de lajan sa yo, epi li kòmanse ap fè de seri de bagay ki pa ale nan sans ke li te di ke l pral travay lan, epi sa w tande an, deblozay pete. Sa w tande an, e pwoblèm pou nou, ou tande tout moun nèt sou rezo sosyo misye pa bon, poukisa n te vote li, epi se menm nou menm, sa vle di chak jou nou vote yon moun, aprè 1 an, 2 zan, nou rele aba pou menm moun sa ke nou nou eli an. Sa vle di m kwè ke travay lan se nou tout ki pou fè l. Travay lan kòman ke nou pral fè li, se eseye chwazi de kandida. Chwazi de kandida ki vini pou ede nou, chwazi de kandida ki vini pou ede nasyon an, ki vini pou pou enterè kolektif lan, chwazi de kandida ki vini pou la pou sèvi nou, se pa de moun ki peye nou al vote nou, pa asepte jan de bagay sa yo, li lè li tan pou nou chak grenn Ayisyen konnen, chwazi pran kòb nan men yon kandida al vote kandida san ke w pa konn kiyès ki kandida, san ke w pa konn politik kandida, san ke w pa konnen kisa kandida sa ap vin regle, le fèt ke moun nan peye w yon kòb ou jis al vote l, an nou sispann fè jan de bagay sa yo paske Youn nan bagay ke nap di ok mwen konnen ayisyen manke anpil anpil edikasyon. Ayisyen gen anpil bagay pou yo chanje lakay yo. Sa tou se youn nan bagay pou nou chanje lakay nou. Wi nou nan grangou, 1000 goud la ap ede nou manje yon pen, ap ede nou bwè yon dlo sikre, men pandan rès tan ke moun sa pral fè sou pouvwa a, èske w panse ke wap toujou jwenn 1000 goud lan? Èske w panse ke si w te, èske w pa panse ke si w chwazi yon kandida ki pral pou enterè kolektif lan, ou ka manje plis ke sa ke li ofri w pou al vote l la? E genyen e zanmi sa ki di, e ban mwen kòmantè sa nan eskize mwen janm di nou an, e se si gen 10 fanm kap fè menm travay avèk ou jenès feminen feminen an tap sot nan sal ye a kote lap kot ke kontinye ap grandi jenès la jenès la moralman. Merci e Ket kòman Fevry Ket mwen salye w merci pou konpliman merci mwen apresye sa. Janm di nou gen anpil bagay ke lakay nou ke nou dwe korije pou ede nou gen anpil bagay pa egzanp se pa sèlman ap di ke ayisyen pa gen edikasyon ayisyen sesi ayisyen sela bon gen anpil bagay wi pwoblèm edikasyon fòk nou travay sou li Pwoblèm lè nou deyò, fòk nou konnen se pa lakay nou nou ye. Jan de bagay sa yo fòk nou travay sou yo. E lè gen eleksyon lakay nou, kopye sou anpil lòt peyi, paske nou se nasyon ki renmen kopye sou anpil, sou, pa egzanp, sou Lèzetazini, ki kopye sou tout lòt nasyon k ap fè bon bagay, men poukisa nou pa kopye sa ki pozitif yo? Nou ka kopye sa ki pozitif yo tou. Pa egzanp, jan m di nou an, Repiblik Dominikèn, moun yo toujou ap vote de moun konpetan. Gade yon prezidan ke yo vote. Yo vote yon prezidan ki konpetan. Yo vote yon prezidan ke yo konnen ki ka pale pou yo. Yo vote yon prezidan yo konnen ki pap fè yo wont. Paske pa gen peyi ki pa gen, ki pa gen, ki pa genyen, pa gen yon peyi ki pa genyen sa yo rele koripsyon an. Tout peyi gen koripsyon, men lè w gade, ou vin nan Repiblik Dominikèn, si moun nan ap vòlè 10 goud, nan 10, si moun nan fè 10 goud, nan 10 goud li fè, pa egzanp, li vòlè 10 goud lan, men li kite 10 nan kès lan pou l travay pou peyi a. E gen yon moun ki di ke la, mwen salye tout moun ki la yo, Mata. E jan m di nou an, sa vle di, li travay an menm tan ke l ap pran foure nan pòch li, men li kite tou pou l travay pou peyi l. Sa de se de moun ki pa egoyis, se de seri de moun ki konprann sa sa vle di, e lè yon nasyon vote l, lè yon nasyon chwazi pou al reprezante l. Se de seri de moun, se jan sa yo pou nou fè, kòmanse pa vote, kòmanse pa reflechi, pa pran kòb nan men moun pou al vote moun. Pa wè moun nan annik parèt, ou pa janm tande moun nan pandan dèzane, epi moun nan annik parèt, boum pral gen eleksyon pandan 1 an, epi sa w tande al kòmanse chache de twa pikwa, de twa pèl li bay de twa, peye de twa moun, kòmanse sekle wout sa la, kòmanse fè wout sa la, vide beton, montre tout moun ke l ap travay, epi sa w tande a nou tout tèt nou pati, o kandida sa ap travay, kandida sa peye lekòl pou 2 timoun, kandida sa peye lekòl pou fanmi sa, kandida sa bay 5 machann kòb pou li fè komès, sa vle di nou tout la nou egare pou sa sèlman moun nan fè a, emosyon an monte nou, nou pa vrèman chwazi, nou pa vrèman reflechi ak moun sa, konnen kiyès li ye. Pandan tout tan ke w pa t wè l la, kisa l t ap fè? Kisa l t ap fè nan enterè nasyon an? Kote l t ap travay? Ki jan de moun ke li ye? Al chèche konnen nan bò lakay li, ki jan ke l aji avèk vwazen l, ki jan de moun ke li ye. Pa egzanp, bagay yo li la wi. Sa ke nou pa konprann nan, bagay yo la, gen de seri de moun ki pral poze kandidati. Gen de seri de moun ki konnen yo trè byen. Gen de seri de moun, pa egzanp, pandan ke w ap sèlman kouri tande, kouri pa emosyon, wè moun sa chwazi, wè moun sa chwazi, e pa egzanp, fè yon wout bò lakay li, epi sa w tande an tèt ou pati, menm kote tèt ou pati an, pou chwazi, ou di wi se avèk kandida sa w ap chwazi, epi gen de twa lòt moun ki konnen l bò lakay li. Ki konnen son kriminèl li ye bò lakay li. Gen de twa moun ki konnen se de seri de, se son nèg ki pa vrèman, ki pa gen kapasite pou l dirije djòb lan. Se de seri de moun ki pa menm gon kapasite pou l kenbe yon deba pandan 5 a 10 minit. Se de seri de moun ki pa gon sans, ki pa gon, ki pa gen sa k rele sans e kòmsi e pou l konprann de seri de bagay lan. Ou konprann sa m di w lan? Gen de seri de moun, moun yo la. Se nou ki pou konnen, pou fè envestigasyon nou, pou nou chache konnen. Paske se menm jan lè yon fi pral chwazi yon nèg, nèg la vin koze avè w, ok? Nèg la vin di w tout sa ke li konnen ke w anvi tande. Anpi ou menm ou pa konn nèg la, se wè w wè nèg la nan yon fèt, anpi sa w tande a, lefèt ke nèg la di w l ap chèche yon fi pou l fè vi l, paske fi renmen tande sa. Depi nèg la di w gen lontan, o tout fi l pase sa pa janm mache men l ap chwazi yon fi pou l fè vi l, tout fi renmen tande ti pawòl sa, pi sa w tande a boum, tèt fi a pati. Anben se menm jan an, kandida a konnen kisa nou ap tann, kandida a konnen kisa ke nou vle, epi menm kote a li ba nou, li fè nou sèlman tande sa ke nou anvi tande a, epi boum, Tanpri w tande, e bon ok o m damou misye, m renmen misye, m sesi, m selòt, bon epi sa w tande a, baw! Epi nou tout chwazi al vote moun sa, san ke nou pa konnen l, epi lè l monte pouvwa, sa ke l te di nou an se pa sa, tèt ansanm oubyen l pral travay pou sa k deyò yo, oubyen m pral, m pral, m pral vote, m pral travay pou tèt ansanm oubyen Bonsoir. Bonsoir. Ou anfòm? Yes, mwen anfòm. Èske w ka fè yon ti pale pi fò? Bon m di w byen, la belle, men pwoblèm nou gen Ayiti. Yo kite nou nan yon pozisyon pou nou toujou nan grangou, epi nèg la sere de 3000 goud jou 1 an, jan w di a 1 an 6 mwa, 2 zan, li vin fè yon ti bagay lan zòn kote l te abite a. Exactement. Li lè li tan pou pèp la kale je l. Toutotan se konsa l ap ye, n ap toujou nan soufrans, n ap toujou nan eta ke nou ye. Pèp la pa entèlijan ditou. E gen dè fwa tou, se sikonstans ki rann moun nan pran 1000 goud la. Ok, moun nan pran 1000 goud la pou l al vote pou entèl. Nèg sa yo se kriminèl yo ye, se malfetè yo ye. Pèp la li lè li tan pou l kale je l. Jan ke ou di deja ke m apresye, fòk ou konn moun nan kiyès li ye de baz, kisa l ye. Ou pa ka pran yon moun ki lan lwaye kay, ki lan fèm, ki pa gen yon goud nan mouda l, epi pou al vote moun sa. Moun sa se pran l vin pran. Moun nan gen dwa gen entèlèk, li byen edike, li konn pale, li dis, li dat, se yon vòlè li ye. N ap chèche moun ki gen mwayen, ki kap ki pou travay pou peyi, ki posede deja lan vil, kap travay deja, ki fè plizyè tan kap travay deja. Nou pa vle moun ki vin, nou pa bezwen kandida ki pou vin met nan pòch yo. Jamè o gran jamè. Paske nou pran ladan yo twòp. Se sa fè nou nan eta ke nou ye la. Gen egzanp ke m pa bezwen pran paske nou pap fè politik la ansanm, m pa pral nonmen non moun. Ok? Yon nèg ki pat janm gen ki pa menm bay yon dizèn de moun travay menm nan vil, moun sa pral kandida. Chwazi vote pou 1000 goud, pa vre? K ap bay bèl pawòl. M panse ke jounen jodi a fò pèp la kale je l, pou pèp la konn sa ki bon pou li. Kiyès ou ye? Ki moun ou ye? Se pa bèl diskou a ki enpòtan vrèman jounen jodi a. Nou pran anpil bèl diskou. Se nan bèl diskou ki fè nou ye nan eta sa jounen jodi a. Se kiyès ou ye deja? Ki preparasyon? Konbyen tan? Èske ou gen 10 an w ap travay deja? Èske ou gen 20 tan w ap travay deja? Se pa lè ke ou vin depi 10 an deja. La, yo ap pran moun ki gen volonte, yo ap pran moun ki gen lwazi pou peyi l. Gen renmen peyi, gen renmen peyi, gen renmen lajan. Fò pèp la ka fè diferans lan ant renmen lajan, renmen peyi. Se de bagay diferan. Renmen pouvwa, renmen lajan. Fò nou ka fè diferans lan. Renmen lajan, renmen pouvwa, renmen peyi. Non, nou bezwen moun ki renmen peyi l, k ap travay deja, ki posede deja. Ou gen kòb, kisa w envesti kòb ou a pandan w vini an? Pwouve sa ke ou te fè deja. M pa gen pwoblèm avè w. Se montre sa ke ou te fè deja nan 10 an, nan 15 an. M pa gen pwoblèm avè w. San politik. La ou chwazi vin ede peyi w anplis. Se tou nòmal depi w ap travay fò w manje. Wi fò w genyen. W ap ou depanse pou w ka rekòlte. Men kisa w depanse deja? Ou pa plante ou vin rekòlte, li di. Ou pa t janm plante nan vi w. Men kòman ou fè pou w vin rekòlte? Non, pèp la, m ap pale ansanm avè nou, li lè li tan pou nou kale je nou, li lè li tan pou nou konprann sa k ap fèt la. E pa otan ke w al lekòl pou konprann. Depi moun nan pale, ou konprann. Ou pa bezwen al lekòl pou konprann sa k ap fèt la. Ou pa bezwen al lekòl pou konprann. Se pa lekòl, ou pa bezwen al lekòl pou konprann. So, se konprann, men sa k ap fèt la. Moun sa kote l sòti, kisa l fè deja? Se pa otan ke moun sa ap vin bay 1000 goud, li gon 100 000 dola l ap separe bay pèp. Non. Se le moman l ap bay kit bò lakay li. Non. Se sa l te fè deja. Nou pa bezwen l menm. Se sa w te fè deja ki enpòtan. Sa vle di, nòmalman, gen de moun, bon m di w byen, gen de moun, pèp ayisyen gon grenn bagay nan li menm. Depi moun nan parèt, pou jan w te di an, mesye entèl, c'est mon cousin, se tonton m, ya, bon m ba l vòt la. Non, pa gen bagay sa. Pa gen patipri. Lè w ba l vòt la, ou fè 1 milyon de moun, ou fè 8 milyon de moun ap soufri. Non. Li lè li tan pou n di ann renmen peyi nou menm jan avèk tout peyi nèt. Ann renmen peyi pa nou. La a Sendomeng ka vwazen. Lè nou fon kout pèt ka vwazen an. Dèfwa m al Sendomeng m wont. M konn wont. Lè m ap, lè m konn istwa peyi m, m wont. M wont anpil, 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 anpil. M santi m jennen. M santi m imilye. Kote Sendomeng nou pa ka depase la? Yo, son maksimòm, son minimòm wi fè efò wi. Pa maksimòm, son minimòm wi. Son minimòm. Yeah. Son minimòm li fè, pa anpil bagay non. Son minimòm li fè. Se menm jan ou sot di toutalè a, ann pran egzanp lan klè pèp la. Se menm jan ou se fanm, nèg la parèt sou bèl machin, ou wè l, men kiyès li ye pou fè vi w avèk moun sa? Èske w konn moun sa vrèman? Se konsa l ye. Li senp kòm bonjou. Èske w konn moun sa k vin koze avè w la? Wi moun nan ka koze avè w, w tande l, men pa kouri reponn. Men ankete de li menm, kiyès li ye dabò? Li gen dwa, pa egzanp, li gen dwa se yon pèsida pou l ba ou, se yon maladi pou l ba ou, li gen dwa vin detwi w san w pa rann kont. Fò w konn moun nan dabò. Fò w konnen l. Se menm jan vin nan ki vin poze kandida yo, se yon viris li ye pou peyi an. Se peyi an li vin pote viris ba li. Se konsa l ye. Fò nou entèlijan. Fò w soufri pou w ka reyisi. Aprann soufri. 1000 goud la ba l vag. Pa otan ke se zanmi w e patenè w, li te renmen a kouzon w, a kouzin ou, li te renmen a kouzin ou, li se big patnè w, non, li te ba w woulib machin yon lè, non. Se pa sa nou bezwen. E pa li. Se nou menm. Nou pa gen pwoblèm peyi, nou gen pwoblèm pèp. Nou pa gen pwoblèm dirijan, nou gen pwoblèm pèp. Nou pa gen pwoblèm dirijan. Se pa pwoblèm dirijan nou gen, nou gen pwoblèm pèp. Se nou menm ankò ki met tèt nou nan eta nou ye la a. Se pa pwoblèm dirijan. Se nou ki mete l ap dirije nou. Ou mete moun ki fè w plezi, pa vre? Non. Se mete moun pou peyi a chanje. Se pa moun ki fè w plezi. An nou mete moun ki pou chanje peyi a. An nou mete moun ki gen mwayen deja, k ap depanse, k ap envesti deja nan peyi a. Kreye anplwa deja nan peyi a. Se moun sa nou bezwen. K ap bay dè milye de moun travay. Se moun sa yo nou bezwen. Si yo te lan pouvwa t ap fè plis ke sa toujou. Se yo n ap chache. Se yo nou bezwen. Moun nan pa posede anyen. Pa mwa moun nan pa gen pèsòn moun nan ap peye. Se moun sa nou pral pran nou ap vote. Bèl diskou, bèl pawòl non. Nou bezwen moun ki travay deja. E nou wè ki nou konnen k ap travay nan peyi a menm egzakteman. E pa e pa laba, e pa aletranje. Nan peyi a menm ki envesti. Se moun sa nou bezwen. K ap bay 2, 3 mil moun travay. Ya, moun sa nou bezwen. E li nou bezwen nan peyi a. K ap travay pou peyi. Nèg la soti laba, 2 zan, 3 zan, l ap prepare eleksyon. Non. C'est quoi l'histoire? Se pa vrè ditou. 2 zan, 3 zan, w ap bay bèl pawòl, ou imilye Ayiti, ou pè Ayiti, w al viv lòt kote. Men w ka vwayaje, w al travay, kisa w vin fè nan peyi w la? Tout kòb, tout kòb ou labank laba, pa vre? Epi w vin travay Ayiti kounye a, ou poze kandida pou Ayiti. Epi pèp la vini, wi, m pral chanje peyi. Non, li lè li tan pou nou kale je nou, kale je nou. Nou pa gen pwoblèm di, nou pa gen pwoblèm kandida, nou pa gen pwoblèm moun k ap dirije, dirijan non. Nou gen pwoblèm nou menm, nou menm. Kansè a se nou menm. Kansè a menm. Egzakteman. Se nou menm ankò k ap manje peyi nou. Se nou menm ankò k ap kraze peyi a. Fason ke nou fè l. Sa se nou menm. Nou ka wè kiyès ki bon. Wi, nou pa egare, nou kapab wè. Nou wè. Ayiti n ap viv. Nou wè kiyès ki bon deja. Nou wè ki moun deja. Pa pran nan bèl pawòl. Se pwouve peyi a deja kote l e w ap konnen l deja. Se moun sa yo n ap chèche. Se moun. Nou pran twòp bèl fransè, twòp bèl anglè, nou pran tout de twòp deja. Nou pran tout bagay sa yo deja. Ann bay peyi yon chans pèp ayisyen. Ann ba l chans pa l la, pèp la. Ann ba l chans pa l la. Vòt la, chanjman peyi a se mwen menm, se ou menm, se yon lòt. E pa kandida a. Se pa kandida a. E se nou k mete. Ou pa ka, ou pa ka achte pwazon pou bwè ankò mezanmi. Non ou pa ka achte klowòks pou bat pou bwè. Ou konnen klowòks li ye. Ya l ap tiye w. L ap koupe trip ou. La pa gen anyen pou vin di. Afè ke pral pran lari, brile non. E nou sanwont. E nou te aksepte. Tout sa nou pran e nou menm ki vle l. E nou menm. Yon bon maten ou pa ka yon bon maten ou pa ka leve pou yo di w men yon prezidan yo ba ou. Men pou yon senatè yo ba ou. Non, e ou ki mete l. Tout moun ki la nou mete yo. E nou mete yo. Nou fin mete yo, n ap rele anmwe ankò, kraze, brize. Non, nou fou. Ann pran san nou pou pwochèn eleksyon sa. An nou pran san nou. Ann pran san nou. Ann fè yon bagay serye. Paske 1000 goud la w pran twòp. 1000 goud la nou pran twòp. 1000 goud la nou pran twòp. Kisa l itil nou? 1000 goud sa yo ba ou an. Kisa l itil nou? 1000 goud sa, kisa l itil nou? Li pa itil nou anyen. Twòp bèl pwogram, twòp bèl pwogram. Nou pa nan, nou pa nan fiti, nou nan prezan. Nou pa gen kandida k ap vin pale de fiti, non, nou pa vle l menm. Se sa w fè deja, epi fiti la aprè. Se sa w fè deja, se pwouve nou. Nou pa nan fiti, ou gen pou fè, non. Non, m pa nan ou gen pou fè. Se sa w te fè deja. M ap aksepte ansanm avè w, m ap vote w mwen menm. Se moun sa nou bezwen jounen jodi a nan peyi an. N ap soufri twòp. Nou soufri twòp. Nou soufri twòp pèp la. Soufrans lan se depan de nou menm. Delivrans lan depan de nou menm. Jounen jodi an, n ap di nou nan mizè, pa vre? Non, ou met tèt ou nan mizè paske nou renmen mizè. E nou t renmen mizè la. Wi, n aksepte mizè la. N aksepte l. Pran san nou. Pran san nou, pran tan nou. Fè, nou pa bezwen al lekòl, gen bagay pou nou konprann. Nou pa bezwen al lekòl pou sa. Gen bagay nou ka konprann, nou ka wè. Kisa kandida sa fè nan peyi deja? Kesyon pèp ayisyen m ap pale avè nou. Se kisa kandida sa fè deja? Se la kesyon. Se kisa l fè deja? Kisa l fè deja? E kiyès li ye? Kòman l ap viv? Ki moun li ye? Epi n alèz wi. Li trè senp pou konn yon moun wi. Li trè trè senp pou konn yon moun. Mwen salye nou. Mwen vle ansanm avè w. M ap still rete ap swiv ou chak dimanch. Se pou la premye fwa ke m ap swiv ou. So, mwen felisite travay ke w ap fè a, li enpòtan, paske moral w ap bay pèp la, li ekstrèmeman enpòtan. Paske jan w ap pale a, gen moun ki pa t konprann, y ap konprann. Mwen menm, m tire anpil leson pandan w ap pale a. Sa me fè plezi alò. Mèsi, mèsi. Anpil leson enpòtan. Ok, so, tankou jan w di an, wè tankou live la, li wè la avèk 50 moun, konnen gen moun k ap tande l. Li wè la 50 moun. Li vo 50 milyon. Ok? Pwoblèm sa nou genyen. Lè bagay serye ap pale, non, pèsòn moun, an jeneral, yo pa ladann, yo pa kè. Yo pa kè de anyen. Non. Kite yon live rabòday, detay, tchuip, ki t ap fèt, tanpri, lemond monte. Non. Y ap Ayisyen nou ye, nou tout konsène nan sa k ap fèt la la. Emisyon sa, sa ke w ap fè a, nou tout konsène. An jeneral, nou tout konsène. Paske e pa peye w peye w pou vini la. E pa peye w peye w, ou gen tan w pèdi tan w, w ap fòme Ayisyen. E enpòtan w bay ide. Sètadi, sa ki enpòtan, M ap di nou pèp la ankò, pwoblèm nan, mizè la, ou pa ka peye yon ti chanm kay, ou fè vi w lan lwaye kay la, ou pa ka jwenn djòb la, se nou menm, se ou menm ankò. Pa de kesyon se depite, nan, majistra, non, se ou menm ki mete l, pran san w. E pa otan ke nèg la gen bèl machin, e pa otan ke jou eleksyon an, ou te gen yon timoun ki pa t ka al lekòl, li peye l pou ou, li di w vin kote l, li ba w kit, li fè w kado de twa 1000 dola, ou konprann mwen, de twa ti sak diri, non. E l ou bezwen? Non. Non. M pral di nou kòman kandida ye, m ap fè nou konprann yon bagay byen, kòman kandida ye pou nou soumen nou. Wè yon nèg ki renmen yon fanm, Pandan l wè li fèk wè fanm nan, li prè pou depanse vi l. Ou wè nèg sa manti, l pa bezwen fanm nan vre. M pa konn fanm nan ap pede depanse. Bon m pa konn m ap pede depanse non. Nèg ki fèk wè fanm nan sou blòf, li prè pou l fè tout bagay nèt. Ou wè nèg sa pa bezwen w tande. Nèg sa pa bezwen w. Paske li vini la pou w li dis li dat non. Ou wè nèg ki bezwen w lan, li chita li pale ansanm avè w. De sa nou ka, de sa nou ka fè, de sa nou ka travay pou nou fè. E pa byen l ap vin montre w, li ka di se nan moman l wè w la, l ap bat kò l, machin li pa ka etèn non. Se menm jan w kandida. Se menm jan kandida fò nou veye. Nou pran nan, gade, kandida yo pran nou, pran nou pou bèl, pou bèl fanm. Yo wè ap koze, met lajan yo deyò pou koze avè nou. N ap echwe. N ap echwe, n ap tonbe. N ap tonbe lèd, n ap fèk kare nan sa n ye a. Eseye konprann. Menm si nou nan mizè, menm si nou nan grangou atwòs, met yon grenn, met yon grenn, yon grenn sèl anba lang nou pou nou delivre Ayiti. That's it. Se nou menm. An nou met yon grenn sèl anba lang nou. Ann reziye nou. M pa di si yo ban nou 1000 goud la piga nou, m pa di nou pa pran l. M pa janm di sa. Piga nou, m pa di nou pa pran 1000 goud la. Wi n ap pran l. Men m pap ban nou manti men kandida a nou konnen l deja. Nou konn bon kandida deja, nou konnen l. E pa mwen k ap di w li. Li pa bezwen zanmi w, li pa bezwen patnè w non. Men ou wè sa l fè deja, fò w wè kisa k ap fèt nan peyi a deja, kisa l kreye nan peyi a deja pou ou. Li te gen dwa ap fè biznis l al fè Sendomeng, l al fè nan lòt peyi, li vin fè l nan peyi an. Moun sa gon rèv. Ann ba stil moun sa yo chans yo pou yo fon kout tou. Se paske l gon rèv, li gen dwa gen milyon malgre ensekirite, peyi an pa bon e l al fè biznis li pou l ka ba w travay, sè w, frè w, kouzen w ki pa fè anyen pou l ka bay, pou l ka ba l travay. So, an nou, moun sa yo, an nou voye je sou yo sèt fwa si. E pa otan ke l di papa, non, m pa konnen, l ap pase sou machin, non. Li bay 1 milyon moun travay, li bay anpil moun ba travay. Li bay anpil moun travay. Se moun sa yo nou bezwen. Nou pa kwè nan bèl pawòl. Nou pa bezwen kandida pa gen kòb. Mwen, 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 mwen oze m di l. M pa bezwen kandida pa posede. M pa gen m pa bezwen kandida pa posede. M pa bezwen kandida pa gen biznis. M pa bezwen kandida ki pa envesti. M pa bezwen kandida ki pa bay moun travay. Se pa sa m bezwen. M pa kwè nan pawòl. Bon, m pa kwè nan pawòl pèsòn. Mwen kwè nan moun k ap travay la mwen menm. Se nan sa pou nou kwè. Kwè nan moun k ap travay deja. Ki fè konbyen tan k ap travay. Ya, se li menm nou bezwen. Moun sa n ap chèche. M pa kwè nan bèl diskou. Paske tout nèg sa yo e rich yo bezwen rich. Bèl diskou yo. Rich yo bezwen rich. Kòb yo bezwen. N ap toujou menm jan an. Pa gen moun ki renmen w vre tande. Si yo te renmen w, chak bò bò lakay pa yo, pandan yo di yo renmen w, yo di yo dal, gade si w wè si w wè yon kantin popilè. Ki bò yo mete yon kantin popilè pandan y ap di yo renmen w lan? Pandan nou nan grangou an. Ki di y ap fè dis y ap fè dat. Al gade bò lakay yo menm. Enfòme bò lakay yo. Konbyen kantin popilè yo genyen? Konbyen tan yo genyen? W ap wè si 1 an, 2 zan avan avan eleksyon yo kapab fè l. Konbyen tan yo gen la? Pandan w al nan eleksyon an, ou depanse yon 100 mil dola, ou fè 2 zan w ap ba pèp la grenn diri? Non. Konbyen tan w te fè l? Se konbyen tan w fè w ap travay? Konbyen tan w fè Ayiti w ap travay? Ya. Konbyen tan w fè w ap Se sa ki enpòtan. Delivre peyi an. Nou pa gen pwoblèm. Nou pa gen pwoblèm. Dirijan se nou pèp, nou dirijan. E nou menm ki pèp. E mwen k mete kandida pou l dirije m. Tout sa k rive m se mwen menm. Tout sa k rive m se mwen menm. Ou pran madanm ou, ou marye avèk madanm ou, se paske ou te wè madanm ou bon pou ou. Ou pa ka joure fi an bouzen. Fò w te enfòme dabò kiyès li ye. Ou pa ka joure l pa bon. Ou fè 4, 5 pitit avè l, ou fè yon pitit, 2 pitit, men ou pa ka di l pa bon. Non. E ou te renmen l. Pa emosyon. Ou te wè l te yon bèl fanm, yon bèl Non. Si l te bon, li pa t ap nan men w, tande. Mwen di w sa, si l te bon, li pa t ap nan men w. E kandida sa k ap ba w bout pawòl deja. Ou wè si yo te fè yon bagay pou peyi an deja, Si yo tout te met ansanm, yo te fè yon bagay pou peyi a deja, jounen jodi a nou pa t ap nan eta sa nou menm pèp. Pitit nou ta pral nan bon lekòl, tande. Pitit nou ta pral nan bon bon lekòl. Pa okipe pèsòn. Bèl bout pawòl. Yo gen pou yo chanje. Yo gen pou yo chanje. Nou pa kwè nan fiti. Nou kwè nan prezan. Nou oubyen nou kwè nan sa li fè deja. Se sa ki enpòtan. Frè m, zanmi m, ou di lage pye m. Bon ale cheri, sa enpòtan. M still rete la m ap swiv ou. Se enpòtan, m ap ba yon lòt zanmi pale. Next time dimanch, m ap still ansanm. Mèsi, sa fè m plezi. Mèsi de fèt ke w te patisipe. Mèsi. Bon mwen, bon mwen, bon mwen. Moun k ap mande rele yo, m pa wè nou, mesaj yo pase. E m salye tout moun ki fèk ap monte mezanmi pataje pataje nou konnen m pa gen pwoblèm. Aswè an jan m te di nou lòt dimanch lan 300 pataj m ap santi m oke. Ann kòmanse pataje pou n rive a 300 paske m manke 30 minit pou m ale. Jan m di nou an e aswè an n ap pale de kòman chwazir le bon kandida. Kisa, ki kritè, sou kisa ke nou dwe baze pou n konnen ke kandida a se yon bon kandida. Nou gen plizyè moun ki pale, ki bay de seri de bon agiman ki montre nou ke kòman ke nou ka chwazi yon bon kandida. Zanmi an sot di nou ke yon moun ki pa menm ka manje, yon moun ki pa menm ka achte yon vès mete sou li. pou m ajoute a sa ke l te di an. On moun ki pa menm, ki pa menm ka manje menm. Ou tande moun sa, li swa l prete on kòb, oubyen li chwazi ale avèk on pati ki ap ede l, anpi sa w tande l lage kò li, anpi w tande se kandida l ye, kandida pou depite, moun nan pa menm ka manje, li pa menm ka dòmi sou on bon kabann, menm on frijidè, on fou moun nan pa gen lakay li, li pa konnen, li pa konnen jan de bagay sa yo. Yon egzanp ke m te pran isi, e prezidan e Repiblik Dominikèn nan te fè, e tout e moun ke l te chwazi pou gouvène peyi an, tout minis yo ke l te pran, kote ke l te mande minis sa yo pou yo te deklare tout sa ke yo genyen, an total. E imajine w an Ayiti, èske jan de bagay sa yo janm fèt? Jamè, bagay sa yo pa konn fèt. Sa vle di ou pa konnen moun nan rantre nan pouvwa, ou pa konn kisa ke l te posede. Ou pa konn konbyen kay ke l te genyen. Moun nan rantre nan pouvwa, ou pa konn konbyen kay li genyen. Ou pa konnen si moun sa te genyen, ki konbyen kantite, kantite byen ke moun sa te genyen. Epi ou tande moun sa monte, l fè 1 an, 2 zan, 3 zan, ou tande l gen 2 kay Ozetazini, ou gen l gon kay Kanada, l gon kay Lafrans, paske ki sa k pase? Sou kòb pèp la, sou kòb peyi a. Prèske tout moun ki sò, ki fon 2 3 kou nan leta, yannik fin debalize peyi an, fin pran tout ti sa peyi an genyen, epi yo pati sa w tande a, swa y al nan lòt peyi y al viv. Pwoblèm nan se nan nou li ye tankou jan zanmi an di, nou sipoze konnen kisa, sou ki kritè pou nou chwazi yon bon kandida. Kandida a vini l fè konbyen tan deyò, epi sa w tande a, li se kandida, l vini, l prete yon ti kòb oubyen ti kòb li t ap travay la l sanble li, epi l vini l vin kandida, epi l mande tout moun pou tout moun vin vote l, tout bagay. Epi sa w tande a tout moun pran pa emosyon, se ti zanmi, oubyen si l bon. Bon, youn nan bagay ankò ke Ayiti gen k ap kraze l, petèt ke gen anpil moun ki p ap dakò avèk sa ke m ap di an. E papa nasyon an di sa nou, bon m p ap ka li kòmantè yo la kounya. Youn nan bagay kòmsi ke, e pa egzanp, e sa m ta va di moun yo fè m, papa nasyon an di nou sa wi, nou pa t aplike jan Bertrand Aristide di nou, li klè. Si nou pa sove dinite n, dinite n ap sove kite nou. E, e, ya. M wè kòmantè lan, e, ban mwen, ban mwen, ban mwen, ban mwen, ban mwen. Oh non, m pa t wè sa, m pa t wè l. Lage, ok, ya. E jan m di nou an, gen anpil, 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 anpil kritè ke nou dwe, ke nou dwe konnen. Kiyès moun sa ye? Ki vizyon moun sa? Ki objektif moun sa? Nan kanpay li, chache, verifye, Koute atantivman politik piblik moun sa, koute fason moun sa ap pale nan mitan nou, koute kisa moun sa, vizyon, vizyon l, objektif li, poukisa li bezwen vin depite, kisa l pral fè pou nou, jan m di nou an, pa gade sou ti wout, pa gade sou ti blòf, paske sa youn nan bagay ke m swiv an Ayiti, depi pral gen eleksyon, tout kandida sou blòf, paske yo konnen Nou menm Ayisyen se pa e se sou emosyon sa yo ke yo pran yo pran nou, se se konsa ke yo yo pran vòt la nan men nou. Jan m di w lan, moun nan deside li pral kandida jodi a la, epi w tande 6 mwa avan l antre nan peyi l oubyen si l t ap viv nan peyi an deja, epi l kòmanse fè yon wout, li kòmanse fè yon ti bagay epi sa w tande a, li pran tout li pran tout memwa, li pran tout moun nèt. Gen yon moun ki di m li la, èske se bezwen w bezwen m rele w? E sa vle di la, jan m di nou an, Sispann chwazi prezidan pa chwazi kandida yo pa emosyon. E sa vle di gen anpil bagay pou nou mete an ligne de compte. Pa egzanp, yon moun ki mal fè yon chwa pou yon senatè avèk yon avèk yon depite, pa egzanp, moun sa yo se yo menm ki prèske dirije peyi a. Se moun sa yo ki ki kontwole tout konsila yo. Se tout se moun sa yo ki kontwole tout anbasad yo. Sa vle di ou chwazi yon move kandida. Pa egzanp, jan m di nou an, gen anpil moun k ap goumen pou anpil senatè, anpil depite monte, pou ta konnen se djòb yo y ap asire nan yon konsila oubyen nan yon anbasad. Paske se depite avèk senatè ki prèske kontwole jan de bagay sa yo. Sa vle di la fòk nou konnen kiyès n ap chwazi, kiyès moun nan ye. Paske gen de seri de moun ki konn moun sa yo. Chache konnen kiyès yo ye pou nou pa tonbe nan tchouboum paske nan nivo ke nan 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 kote ke peyi an ye ye la kote nan sa ke nap travèse an si nou pa mete tèt nou ansanm si nou pa sispann fè erè ke ke nou konn abitye fè ki lage nou nan tchouboum sa si nou pa sispann nap kontinye tonbe nan menm pwoblèm sa yo nan peyi a nap kontinye tonbe nan menm traka sa yo, n ap rele viv jodi enpi demen nou rele aba. Se paske nou pa pran san nou pou n chwazi moun n ap eli. Jan zanmi an sot di a, si w pa chwazi, si w pa vote moun nan, li p ap eli. Se nasyon ki bay, se pèp ki bay pouvwa. se mas lan ki bay pouvwa. Sa vle di nou sipoze kontwole jan de bagay sa yo. Nou sipoze konnen kiyès nou pral vote, konnen kiyès nou pral fè al reprezante komin nou, al reprezante nou. Se pa sèlman moun nan vini l fè yon ti wout, li peye 2, li peye, li bay 2 bous detid, oubyen l peye, li li jwenn machann sa sou wout la la, li bay machann sa on 1000 dola, on 2000 dola fè on komès, epi sa w tande a fè foto avè l, se li k te ede machann sa voye pitit li lekòl, se li k peye lekòl sa pou fanmi sa, epi sa w tande a nou tout egare, ou tande se moun sa nou deside vote, se moun sa nou chwazi vote, se moun sa nou chwazi al reprezante nou. Epi kisa k pase? Moun nan vini li pa gen anyen pou wè. Kisa on depite avèk on senatè fè? Yo fè lwa. Vote dè lwa an favè nou. Moun nan vini se wout lap fè. Èske èske se èske se nan meri a l prale? Èske ki kote w pral voye l? Ki ki kote w pral voye l? Hein? Sa vle di gen de seri de bagay e gen de seri de bagay pou nou konnen kisa pou nou fè. Aprann chwazi kandida nou. Aprann chwazi moun nou pral voye al reprezante nou. Aprann chwazi yo. Sispann pran blòf nan se nan men de seri de kandida. Vrèman moun yo ki la pou ede nou yo, vrèman moun ki vini pou travay lan li la. Li la, men nou pa janm fikse yo paske moun sa yo se de moun, pa egzanp, sa k ap k ap vini pou travay lan se pa sou li zye nou fikse. Sa k ap vini pou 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 bay bon jan randman an, se pa sou li zye nou fikse, men sou sa ke zye nou fikse a, se sa k vini k ap distribiye lajan an. Se sa k vini avèk bal pèpè a nan tout zòn nan, ki ap distribiye pèpè bay tout moun ki pa gen ki pa gen mwayen. Sa ki vini, ki chwazi 5 machann nan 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 mache a, li deside bay 5 grenn machann sa yo, li deside bay 5 grenn machann sa yo. Li deside bay 5 grenn machann sa yo yon ti kòb pou yo fè yon komès. Se jan de moun sa yo ke nou chwazi vote, n ap chwazi toutotan ke n ap chwazi kandida pa emosyon, se toutotan n ap lage kò nou nan twou a pi fon. Paske sitiyasyon peyi nou fòk nou ka soti ladan l. Sispann vote de moun k ap vin plen pòch. Sispann vote de moun ki ki kòb ke y ap vin fè yo yo pa t konn abitye ladan l, se de se de moun k ap vini pou anbeli lakay yo, se de se de moun k ap vini pou regle pwoblèm pèsonèl yo. Aprann chwazi moun k ap vin regle pwoblèm kolektif la, pwoblèm nasyon an, pwoblèm chak grenn nan nou. Aprann vote jan de moun sa yo pou demen ka pi bon pou nou. Pou nou sispann di gade Sendomeng, pou nou sispann di gade kòman Sendomeng ap evolye. Pou nou sispann di an nou kopye sa sou Sendomeng, ann aprann chwazi de kandida, ann aprann chwazi de moun ki fòme, de moun ki konnen sa y ap fè, de moun ki vini pou nou, an nou chwazi jan de moun sa yo. Èske gon moun la avan ke m pral fini? Èske gon moun la ki bezwen patisipe? M kwè ke m pran 3 ou 4 moun la. Èske gon moun ki vle patisipe avan ke mwen fèmen show a? M salye chak grenn moun, m ap mande nou an nou ede m pataje live lan. An nou ede m pataje. E m pa konnen si gon moun la ki vle patisipe, ka sèlman fè m konnen, voye e voye enfòmasyon an pou mwen, voye di m rele nou, m ap rele nou. Jan m te pwomèt nou an sèlman 5 moun, m kwè m pran 3 moun, 3 moun ou 4 moun, m pa sonje. An nou, an nou, avan ke mwen ale, gon moun la ki di m rele l, mwen la. Gon zanmi ki di yon moun ki pa menm konn li, ki pa menm konn ekri. Egzakteman. Se la, se depi nan kanpay nan pou nou konnen. Se depi samdi pou nou konnen kòman dimanch nou ap pase. Le fèt ke nou pa, nou pa, nou pa, nou pa, nou pa aksantye sou pwen sa yo, chache konn kiyès moun nan ye, kote l sòti, e ki, ki vizyon l, kijan moun sa, 5 an avan, kòman moun sa t ap viv nan katye a, 5 an avan, kòman moun sa, kisa l t ap fè, kijan moun sa t ap viv sou katye a, kòman l t ap viv avèk fanmi l, kòman l t ap viv avèk moun ki nan antouraj li. Se jan de bagay sa yo pou nou konnen. Se jan de bagay sa yo pou nou konnen, paske si n ap toujou chwazi moun pa emosyon, Vote moun pa emosyon, vote moun pou 1000 goud, vote moun pou yon ti rans ke moun nan fè devan w, se menm bagay la k ap toujou prezante. W ap toujou jwenn de senatè ki vini, ki vin plen pòch yo. N ap toujou jwenn de senatè ki vini, se kòb fanmi yo, se kòb pou y al achte kay, pou bati kay Ozetazini, Kanada, Sendomeng. Se jan de moun sa yo n ap toujou jwenn. Se jan de moun sa yo n ap vin jwenn k ap, ki vini pou chwazi de moun e al mete nan konsila yo, chwazi ti zanmi, ti fanmi mete nan konsila yo, ki pa vin regle anyen pou nou, chwazi de moun, chwazi de kandida, chwazi kòmsi de seri de bon kandida, kandida ki vini la pou sove lavi nou, ki konprann, ki konsyan de pwoblèm nan, ki konprann de chak grenn moun, ki konprann chak grenn pwoblèm chak grenn Ayisyen ap sibi nan peyi an, ki konprann, chwazi de moun ki konprann kòmsi nou menm an Repiblik de, pou yo konprann kòmsi an Repiblik Dominikèn gen anpil Ayisyen k ap soufri, se paske dirijan yo pa fè travay yo jan pou yo ta fè l. Se jan de moun sa yo pou nou chwazi, chwazi, eseye konprann, chache konnen, chache konnen, chache konnen kiyès kandida yo ye, poukisa n ap chwazi yo, poukisa se moun sa nou pral asepte pou depite, poukisa se moun sa nou pral asepte kòm kazèk, poukisa se moun sa nou deside eli kòm depite, senatè, jan de moun, prezidan tou sa. Se jan de moun, moun tèt, aprann chwazi moun tèt, aprann chwazi moun ki vin defann enterè kolektif la, enterè chak grenn nan nou. Aprann chwazi yon bon moun ki ka vote dè lwa, ki konnen k ap an favè, k ap an favè nasyon an. A chwazi dè moun ki gen, kòmsi, ki gen kapasite, ki konprann de seri de bagay. Sispann vote moun pa emosyon, sispann vote moun pa ti zanmi. Moun sa se zanmi m li ye, si m chwazi l, l ap ban m yon djòb. Sispann vote moun nan fason sa yo. M pa konnen lè a rive, m salye chak grenn moun ki fèk monte. E nou konnen emisyon an li fèt chak apati chak dimanch apati de 8 è. E m salye Fleury zanmi pa m ki fèk monte la. Nou konnen emisyon sa li la e chak dimanch apati de 8 è pou rive 10 è. M ba nou 2 zè dtan kote ke e moun ki prepare egzakteman. E kote ke mwen pale de yon sijè, aswè a nou t ap debat yon sijè ki vrèman enpòtan, ke petèt yon lòt fwa ke m ap retounen avè l lè kòmanse gen eleksyon, paske fò nasyon an konprann, fòk nou enstwi nasyon. Moun ki gen kapasite, moun ki gen ti limyè sa yo, pataje, pwojekte sou anpil lòt ki pa, ki nan fè nwa. Konsa anpil nan nou ava jwenn yon souf nan peyi a. Gon moun ki di m rele m silvouplè. E ban m wè si yo kite m ok. E ban m pran dènye grenn moun sa avan ke m ale. Bonsoir, bonsoir. Alo, bonsoir. Kòman w ye? M anfòm wi, gras a Dye. E vou? Ki kote w ap swiv nou? Bon, m ap swiv ou depi Brezil. M salye tout moun Brezil. Kisa w pote pou nou aswè a? Bon, m ap salye chak grenn moun ki anba live lan, m ap salye nasyon ayisyen antyèman. Donk, ou menm dabò, m deja felisite w pou yon bèl travay ke w ap fè, kote ke w ap fòme pèp la, w ap fòme moun k ap swiv yo. Menm jan ke talè ak mwen m ekri l lan, si jenès feminin nou an, nan nasyon ayisyèn nan, pou pli presizeman, si ke travay w ap fè an, tankou, menm lè ke nou te jwenn 25 pousan nan jenès feminin nan ki t ap fè l, se garanti w peyi a t ap gentan lwen. Kòm majorite ladan yo, so, yo plis kwè nan medyokrite an, so, pou nou pa mize sou sa, n ap touche pwen ki pi esansyèl la. Exactement. Bon, sijè lan li tèlman bèl, m pa wè pa ki bò pou m kòmanse. Wè sa m di w la? Donk, rezon ki fè ke mwen menm ke m chwazi rele, se pa rapò ke m wè pa gon jèn tankou m jis ki pou rele, tankou ki ap pa, ki pou bay ideyoloji pa l, pa rapò de bèl sijè sa. Paske mwen menm m chwazi rele, se pa rapò de kisa? Paske mwen m se avni peyi an, menm lè ke mwen menm m ap viv deyò peyi an. Ou menm ou se avni peyi an, tan dot se avni peyi an. Premyèman, mwen menm m pa ta renmen fè tout vi m kote ke m ye a, m ta renmen tounen lakay. Men pou m tounen lakay, èske gon stabilite pou sa? Ou wè sa m vle di w la? Pou nou ale pi lwen, mwen wè ke pwoblèm sa ke nou menm n ap andire an la, se yon mank de edikasyon. Ke li soti depi nan fòmasyon ke yo ba nou lekòl. M pa konnen si w wè sa ke m di w lan non, m pa konn si gen moun anba live lan ki wè sa ke m di w lan. Kidonk, se yon pwoblèm ki soti depi a la baz, depi nan mank de fòmasyon yo ba nou lekòl. Pa rapò de kisa? Jis m ap touche yon ti pwen ki tou piti pou m kapab retounen nan manman koze an. Ou p ap janm jwenn kote yon pwofesè ap fòme yon elèv, pi souvan w ap tande l ap di konsa, nan nou tout ki la m ta toujou renmen pou m wè nou enjenyè, doktè, ou wè sa m vle di w lan, avoka, tan dot. Men ou p ap janm wè kote youn ladan yo ka di konsa ke m t ap renmen gen youn nan nou menm ki mekanisyen ou dimwens tou ki poze seramik. Men sof ke yo still mete yon ideyoloji nan tèt nou ki fikse de twa gran choz yo sèlman. Pou yo menm e twa bagay sa sèlman ki egziste. Donk, sa vin rann tout moun nèt nan peyi an nèt, majorite la yo ta toujou renmen doktè, enjenyè. Ou wè sa m vle di w lan? Donk, moun k ap siye, moun k ap siye soulye yo, yo se imen, yo gen plas yo nan sosyete a. Ou wè sa m vle di w lan? Men, tout moun yo nèt, tout kouch sosyal yo nèt, yo gen plas yo nan sosyete a. Sa vin rann kisa? Peyi nou deja pa gen yon stabilite pwofesyonèl deja. Si nan fòmasyon nou y ap fè nou konnen ke se doktè sèlman ke nou kapab ye pou nou manje, yo plonje nou nan tou. Gen tan dòt aktivite toujou ki genyen pou nou kapab manje. Ou wè sa m vle di w lan? Donk, sa se rale ke m ap fè, pou m antre nan manman koze a, m ap fè rale pou m ka vini, pou m montre w kote ke, pou m montre w kote ke, kidonk, depi nan lekòl, yo rann nou moun nou ye an, yo rann ke n ap andire pwoblèm sa. Pou m ale pi lwen, pou m vini kote ke w ap gade ke nèg la li nik vini vrèman vre, so ou pa konnen ni an pent ni an penti, ou tande l vini pou prezidan. Ou pa konn kote l te soti, se pou la premyè fwa ke w jis tande non sa. Ou wè sa m vle di w lan? Entèl vini pou prezidan. Men lè entèl vini pou prezidan, li vini ansanm, l ap mache nan katye popilè yo, kòm se la ki gen plis grangou, ki gen plis moun pou m vle di w ki mal fòme, sa e pa devalorize m ap devalorize geto yo non. Donk pou m byen di w, se la ke plis mizè a li stabilize. Ou wè sa m vle di w lan? Lòske moun nan vini ansanm avèk yon 25 mil goud, ou wè sa m vle di w lan, yon 200 mil dola, li fè yon gagòt oubyen tou li fè yon gaspiyay nan geto yo, kote li bay chak moun yon mouda monnen. La, malerèz la li menm ki potko manje depi maten, ou fè yon byen pou li. Men byen ke ou fè pou li an, ou fè byen an pou li an pandan yon sèl jou. Pandan nan moman ke ou fè l lan sèlman. Jis, li wè ke li gen 5 timoun sou bra l ki t ap kriye pou grangou. Li p ap wè lòt moun pou l al bay grenn vòt la ke se ou menm. Ke se ou menm li pral bay grenn vòt lan. E prenon le ka timoun sa li menm, li pa menm gon televizyon lakay li menm pou l ta menm pran yon nouvèl. Alovwa pou l ta gon ti radyo pran depi l. Wè sa m vle di w lan? Donk, sa ki vin rive kounya la, se nou menm ki jenès lan kounya la ki pou mete men nou nan pat la, ki pou mete tèt nou sou zepòl nou, menm jan Jean Bertrand Aristide li menm li te di l, si nou pa sove dinite n, dinite n ap sove kite n. Kounya la, kisa ke nou menm antanke jenès nou gen pou n fè? Tout sa ki ansyen yo te gentan la deja, yo pa t regle anyen serye, ki yo menm yo prale, kòm nou menm nou resevwa ke, m te ka di, menm lè ke e pa tout, se pa tout jenès la non. Nan sa ki minim nan ki resevwa yon edikasyon ki pi valab, ki pi valab yo, kisa ke nou menm nou gen pou nou fè? Nou gen pou nou al chache konnen, menm jan ke ou menm w ap fè an la, menm lè ke trè byento m panse kanmenm w ap vin ansanm avèk tan dot sijè pou nou, kote ke n ap kapab devlope toujou. Nou gen pou nou chache konnen kiyès k ap bon pou nou, pou nou vote. Paske m pa kwè jenès ayisyen an fèt vil kote ke l ap tann se moun k ap lonje men ba li. Paske si nou fè tout tan nou, se pote y ap pote ba nou epi pou nou jis mete nan dyakout nou, li p ap bon pou nou. Menm jan konpatriyòt lan sot di lè w ap gade la Sendomeng, Sendomeng tèlman pran yon estansyon ki depase nou. Jounen jodi an la, lè w ap gade diferans antre Sendomeng avèk Ayiti, Sendomeng, li nik, Sendomeng fè, nan devlopman pou mwen menm, nan devlopman, Sendomeng sèlman fè 5 pousan. Pa egzanp, 5 pousan. Men Ayiti pa fè 0 pousan non. Ayiti still rete an plas wi kòm yon peyi ki pran endepandans. Pou mwen menm e kòmsi Ayiti poko menm fè yon pa non nan endepandans li. Menm lòske gen konpatriyòt ki gentan di l la deja, so m ap kapab redi l ankò, menm lòske kansè peyi a se nou menm li ye antanke pitit li, se pwòp nou menm li ye. Men grenn mesaj m ap voye pou jenès ayisyen an tou. An nou retire sistèm kraze brize an tou. An nou fè yon lave mantal nou. An n pa wè lòske entèl fin konstwi yon bagay, paske w te, paske entèl pwomèt yon aksyon ki pa bon, men sa l te, li te gentan kreye a, li kreye l pou nasyon an, l ap sèvi pèp lan. An n pa oblije boule l, an n pa oblije kraze l. Lè konsa, nou peyi an plis an reta. Lè konsa ke ou met pitit ou plis an reta. Wè sa m vle di w la? Donk, kounya la, kalkil nou pral fè la kounya la, nan 6 mwa ankò oubyen nan 5 mwa ankò, pral gen sa ki rele eleksyon. Men pandan tan sa yo, pandan prezidan ki te la deja a, konbyen nan moun sa yo ki prale a la prezidans lan ki te gentan parèt tèt yo pandan 5 an lòt prezidan te fè ap travay la? Pou mwen menm, kote ke m kapab genyen, wi, kapab genyen, men mwen menm mwen pa wè. Sa m di w la kapab genyen, men mwen mwen pa wè. Kounye a, èske nou prale leve pay pou n al gade kiyès ki t ap travay pandan 5 an prezidan sa, oubyen menm 10 an avan, oubyen menm 20 an avan, ki t ap prepare teren l pou l vini? Èske kounye a la nèg la pral vini pou l vin ban m yon pap pou l di ke li pral fè lekòl gratis, li pral mete lise, li pral mete lopital, li pral dis, li pral dat. Epi kounye a la mwen pral pote tèt mwen ba moun sa. Men non. M sipoze fè yon kalkil pou m konnen kisa k ap bon pou mwen ak kisa k pa bon pou mwen. Epi dezyèm grenn bagay ankò k ap touye pèp ayisyen, yo pa kwè nan sa ki rele plan de futur. Pèp ayisyen pa kwè nan sa ki rele plan de futur lan menm, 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 menm. Depi pèp ayisyen an wè ke, pa egzanp, on moun, oubyen on lidè, li gen on plan ki kapab dire, pa egzanp, dizan, ventan, pou li menm moun sa pa moun. La nou echwe. Moun ki vin ansanm avèk on ideyoloji ki ka dire ennan, de mwa, twa mwa oubyen si mwa, e ladann pèp ayisyen an kwè. Ou wè sa m vle di w lan? E kòmsi se on nasyon ki kwè nan sa yo rele tou koul cho l kwit. Tou depann ke nou plis kwè nan koul cho l kwit, peyi a fèk kare plonje dan le nwa. Paske on moun pa ka jis gen on pwojè ki ka dire 6 mwa sèlman pou se ladann m pral kwè. Vo mye ke m kwè nan on pwojè de dizan, nan dizan, pitit mwen ap jwi l, pitit vwazen ap jwi l, tan dòt moun ap jwi l, ap gen tan dòt jenerasyon k ap jwi l nan dizan. Olye ke m al kwè nan yon pwojè k ap dire dezan, twazan. Men kounye a la, mwen menm, jiskaprezan, m ka, kesyon m ap poze tèt mwen, kiyès kounye a la ki te la deja pandan dizan deja k t ap travay ki pral vin prezante tèt li bay pèp sa? E grenn kesyon ke m ap poze tèt mwen. Dezyèm kesyon ke m ap poze tèt mwen ankò, jiskilè peyi pa m nan ap soti nan tou sa ke li ye a? Kiyès k ap gon volontèman k ap di konsa ke bon m p ap vin travay pou pòch paske yo piye peyi an twòp, m p ap travay pou pòch kounye a, m ap travay pou pèp. Èske kounye a la, èske nan tout moun sa yo ki la, èske gon lidè de konsyans vrèman? Èske gen ladan yo ki gen konsyans vrèman ki pou poze kesyon sa menm? Paske de jou an jou kote ke n ap gade ke jenès lan ap plonje plis nan medyokrite, kote ke, waw, anfen, m pa wè kisa ankò ke m ta bay kòman jenès la, kòman jenès lan fin deprave, kòman jenès lan e ale l prale. Donk, grenn pwoblèm ke m ap, grenn pwoblèm ke mwen menm m ap poze, si gen moun anba live lan k ap tande oubyen tou si live lan li pataje, grenn bagay ke mwen menm mwen ta renmen, swa nan pouvwa aktyèl ki pral genyen oubyen nan pouvwa ki gen la kounye a, e pou yo kòmanse fè yon pase men sou kesyon edikasyon an. Paske si yo pa fè yon pase men sou kesyon edikasyon an, nan 20 tan ankò, m gen enpresyon sèlman, se H la sèlman k ap rete nan Ayiti an. Tout sa k dèyè yo nèt prale. Se klè. Dakò. Donk, Mèsi lefèt ke w te patisipe. Ou menm tou m di w anpil mèsi, ke m salye chak grenn moun anba live lan, so m pwomèt ou chak dimanch ke m ap toujou la, m ap toujou patisipe. On gwo bizou avèk ou menm, kenbe fò pa lage, e m ap felisite w tou paske m t ap swiv, m t ap swiv kote ke ou te lanse on mesaj wi, m pa fin raple m non, mesaj la te rive sou mwen anpil. So felisitasyon, on fanm vanyan, so kenbe la, djanm, much love pou ou, pase bòn nwi cheri, tchaw. Mèsi anpil. Ovwa. Dakò cheri. Bye bye. E gon dènye moun ki mande pou relel kote moun sa. Oh, malerezman Ayiti pap peri e yo pa banm aksè pou mwen relew, ban mwen ban mwen sim ka pran la, banm pran dènye grenn moun sa, ban mwen ban mwen Ayiti pap peri. Sim wè nan lis lan la, ok men malerezman E non. Malerezman yo pa banm yo pa banm aksè pou mwen relew Ayiti pap peri. Si w vle voye demand lan pou mwen paske yo pa banm aksè pou mwen relew. Malerezman show a li pral fini nou gentan la 2 zèdtan. E mwen poko chanje l. Ok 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 ok. E bon malerezman fòk mwen ale lè ap rive. E si nou nou ka wè sa nan zye mwen fatige. Malerezman m pa ka rele w non ti zanmi. Kòman ki sa apèl ankò? Ayiti pap peri. Voye demand lan pou mwen. Bon mwen ki lè l ye? Li gentan egzakteman 10 è 02. Se lè pou m ale gen moun ki pral travay. E m ap di tout moun ki te la yo aswè a mèsi. E le fèt ke nou pataje e live lan pou mwen, nou kòmante, nou rele. E m ap di nou mèsi. Mèsi pou tan nou, mèsi pou tout pou tout konpliman yo. Mèsi pou tout moun ki te pase tout bon moman sa avè m pandan 2 zèdtan ki prete m tan sa ke yo genyen an. Mwen apresye sa. Jan m di nou, e si se premye fwa w ap swiv show sa, nou toujou la chak dimanch apati de 8 è pou rive 10 è. E si se premye fwa, m ap mande w pou al sou paj lan pou al swiv mwen. Konsa chak dimanch n ap toujou live ansanm avè m. E si e n ap toujou live ansanm avèk mwen. M ap mande nou kontinye pataje live lan, kontinye voye enfòmasyon nou yo pou mwen e m ap toujou jwenn yo e konsa m ap va reponn nou. Epi m ap sou sa m ap di nou bòn nwi epi kenbe la n ap retounen lòt dimanch e pou yon lòt emisyon. Mèsi tout moun ki te la yo. Mèsi tout moun ki te la yo e n ap wè lòt dimanch. Orevwa! Mwen renmen nou anpil. Lòt dimanch n ap n ap sou plato yon lòt emisyon. Babay tout moun mwen. renmen nou anpil. Lòt dimanch n ap gon lòt show. Dènye branch ki te rete a kraze. Nich pay la gaye, van pote l ale, m la m ap chante, m la m ap kriye. Malerezman, m pa t ka rele w, malerezman. Mwen renmen w tou. Bye bye. Goumen pou lakay li, pa dezespwa. Branch yo kase, van pa soufle, fèy yo seche, dlo fin koule. Mèsi, mèsi pou lanmou yo, mèsi. I love you too. Jodi a m rive, Blackbird pi wo ankò li vole. Koulè souf li bout nan bat zèl pou goumen a dezespwa l ap plane. Petèt avèk espwa, espwa nan desann nan yon branch l ap plante. La m ap chante, la m ap kriye. Kiyès ki tande mwen? Kiyès ki vle? You fly high over the dark old world. Branch yo kase, van pa soufle, fèy yo seche, dlo fin koule, konnen li lè fòk ou poze. Mèsi, Baby Sefa. Mèsi. Si men m ka sèvi branch pou lavi plane. Gracias, gracias, mis amores, gracias. Lespwa nan kè Blackbird. Konsa l ap poze, lakay la reve. You fly high above the dark old world. E m ap di tout moun mèsi ki t ap swiv yon ti deba avèk Michael Durandis. Jan m di nou an, li gentan fè 10 è kèlke minit, fòk nou ale. M salye tout moun ki te la yo, m salye tout zanmi m, tout fanmi m, tout kòlèg mwen, tout fanatik mwen k ap sipòte show a. Mwen di nou mèsi lefètke nou te pase 2 zèdtan avèk mwen. N ap wè dimanch pwochen, m ap vini avèk yon lòt sijè pi enteresan. Mwen swete nou pase yon trè bòn sware. Nou anpil, se te Michael Durandis. Au revoir.